Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou yon plezi pou nou prezante w yon nouvo show, Fire Show, sitou pandan peryòd kanaval lan. De tanzantan nou mete yon entèvyou disponib pou ou paske gen anpil atis Jakmèl, gen anpil atizan ke nou menm nou te swete fè ti pale avèk plizyè ladan yo pandan peryòd lan sitou pou n konnen de kwa il en est, kisa yo menm yo ap regle pandan peryòd kanaval lan. Jodi an nou genyen avèk nou Maestro Roussan oubyen DJ Roussan oubyen Enjenyè Roussan. Mwen m di Maestro paske nan may mwen e misye ki te toujou maestro gwoup li an ki se Fresh Style. Se pa ane sa a non lè m di nan may mwen an, finalman mwen son on nèg ki nan medya donk mwen byen enfòme. M konnen ke se pa misye ki maestro gwoup lan men pa rapò avèk lè m fèk ap konn Fresh Style m panse peryòd 2014, 2015 paske m vin Jakmèl se an 2012, m te konnen se Roussan ki te maestro pa rapò avèk ti relasyon ke Ronald ki se kouzen m gen avèk Roussan, Roussan nan moute polisyèn, donk m vin kòmanse konn Roussan, se premye nèg m te konnen nan djaz lan, donk pa rapò avèk m konn se premye nèg m konnen nan djaz lan, e li k maestro djaz lan pou mwen menm. Donk jodi an nou genyen Roussan ki avèk nou, ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou jodi an konsènan Fresh Style Band ki se yon bann k ap bay pwoblèm. Lè m di k ap bay pwoblèm, m panse nou konprann. Yon bann ki gen anpil kanaval, ki mache anpil, e m panse se yon bann tou, lè w gen kanaval Jojo dòmi deyò, ki te gen ti pawòl sa anndan kanaval lan, se youn nan kanaval k al pi lwen nan kanaval Jakmèl yo pandan peryòd sa yo, pandan 10 dènyè ane yo, m panse se youn nan kanaval Jakmèl k al pi lwen. Donk se on onè pou nou, se on plezi pou n resevwa Roussan, DJ Roussan, enjenyè Roussan, pou n fè on ti pale avèk li. Mister Roussan, kòman nèg ye frè m? Fire Show, donk show manman an. Show k ap fè tout moun anvi vin la. Men fò w vin la pou w vin kapab pale avèk popilasyon an. Epi Fire Show pote w ale pi lwen. Nou salye kameramann yo, nou salye tout moun, tout moun k ap gade show a la. E nan moman an, se yon plezi pou mwen, pou m avèk nou. Mwen se Jere Roussan, vrè non mwen. Epi, dan le tan, m te konn DJ, yo te rele m DJ Roussan. Epi, aprè sa, nou fè kominikasyon, pase nan plizyè radyo. Epi, pa la swit, m vin fè etid an sonorizasyon. Yo kenbe non enjenyè Roussan. Men souvan, moun yo te plis abitye a DJ Roussan. Bon, kèlkeswa jan yo di l, maestro, tout jan, donk nou oblije pran non paske tout pou nou, nou gen yo lakay nou. Se yon plezi Fire Show, donk nou la, nou pral fè yon ti bat bouch otou de Fresh Style Band. E sa ka rive n al pi lwen toujou pou pale enpe de Kanaval Jakmèl. Mwen la, e m ap tann kesyon yo. Bon, se yon plezi pou n resevwa w maestro, e byen si fò m di moun yo sa, e nou te sipoze resevwa Roussan lontan sa, byen avan Fresh Style te rive fete 20 tan degzistans li, fò m fè w repwòch la, piblikman, paske mwen aprann ke Fresh Style pral gen 20 tan, mwen rele Roussan, m di Roussan, m ta renmen gen yon entèvyou avè w otou de 20 ane Fresh Style lan. E s'il le faut m ap vin nan studio a, bagay sa yo. Bon, pa t gen tan tou. Pa t gen tan. Lè m di m ap ba w repwòch la, men pa t gen tan tou, se pa volonte an k pa t gen. Se vrèman studio a te ankonbre. Te vrèman ankonbre, donk m t ap fè preparasyon pou kanaval pou plizyè lòt gwoup. E pi n ap gade kijan n te kapab rejwenn ou. Bon, tan an pa t fasil. Li pa t fasil, donk se pa t movèz fwa, men se te tan pa t pèmèt nou pou nou te prezante show sa avan 22 janvye te rive ki ta pral make nou 20 tan nan ane 2024 la, pou nou plizoumwen te pale de kisa k Fresh Style lan, kijan n te kòmanse, epi kisa k te pouse n te fè Fresh Style, epi sansasyon yo, kisa yo vini, ou konprann, pozitif ou negatif, kòman bagay yo ye. Nou ta pral pale an lon e an laj de gwoup lan, donk se byen malere. Nou pa t gentan fè l avan fèt la, men n ap fè l kounye a. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Fresh Style, 22 janvye 2024 bay bann nan 20 ans d'existence. Cela veut dire que bann nan pran nesans 22 janvye 2004. Lè nou di 2004, ann Ayiti, m panse nou konprann kisa sa vle di pa rapò avèk konjonkti peyi an kijan l te ye. A lepòk. Kòman on bann pral pran nesans an 2024 ann Ayiti? Monchè, e, se te difisil, paske se te yon enfliyans ke l te ye. E malgre sitiyasyon t ap dewoule sou gouvènman Lavalas la, Men se te yon sitiyasyon difisil. E si m ta pran di w, ann gade, te gen Snoop Rara te vin isi, ki te vin avèk mouvman sa Jakmèl. Men premye gwoup ki swiv Snoop, se te Dolphins ki te egziste nan bann Akone. Premye gwoup Akone, epi pa la swit vin gen Fresh Up, epi sa w tande a, depi yon nèg pa jwe nan bann a pye a laj de 16, 17, 18 an, ou pa t mennen lavi. Ou pa t ap mennen nan vil lan. Ou pa t ap mennen nan vil lan. Donk, kounye a, tout moun vin ap fè l. Chak katye vin ap fèt, vin gen nan rakèt, vin gen anba lavil, vin gen tout kote ap fon bann. Kounye a, mwen menm, pèsonèlman, mwen rele kèk jèn ki te avèk mwen, ki fèt bò lòt bò dlo, Kafou Pengwen. Epi m di yo, mesye, sa w wè si m ta fon bann? Men, Kafou Pengwen, pli presizeman ki se yon zòn anndan Demarat, ki se yon abitasyon anndan Lavano, toujou bay gwoup. Toujou bay gwoup. Sa vle di, gon bagay ke nou eritye de zòn nan. San nou pa, san se rann kont. Paske, dan le tan, yo di te gon gwoup ki te rele Ideyal, m pa t gentan konnen l. Rara, se te yon mèvèy, moun yo te di w Ideyal la te ye. Ki sot lòt bò dlo. Epi, apre Ideyal fin kraze, yo te gon rara ki te rele Konatra, se yon lòt pwoblèm ankò. Apre Konatra fin kraze, te gon lòt rara ankò t pral fè mèvèy ki te Dyaz, ki te jwe a Lejand, m kwè, sou Gran Ri, ki sot lòt bò dlo, e ki rele Debès. Li fè Debès alafwa dyaz konpa epi alafwa rara. Debès la se yon bagay tèt chaje, lè l sòti m te gentan viv sa yo byen, Debès lan. Epi, e nèg yo di m, a, e ou san vye ti ou menm, kote w ka fè bann menn. Paske. Donk se ou menm ki kreye bann nan? Wi. E, men tèl gwoup ki te egziste la, nèg sa yo, yo te mye plase ke nou. Yo fè gwoup lan. Epi, ou menm ou, yo pa rete. Bon, ou menm ou di ou pral fè gwoup ladan. M di, mesye, m ap fè bann nan kanmenm, mwen menm. M pwomèt nou sa. Epi, m vin dekouraje vre. M vin dekouraje, epi, e gen youn nan, gen de. Eskize, enjenyè, men pawòl sa yo ap pale avan ou kreye bann nan oubyen pandan ou pran inisyativ lan, ou fèk kreye l epi nèg ap di w, a, te gen gwoup ki te la, pa t rete, bagay sa yo. Pandan m ap pran inisyativ lan. Ok. Ok? E gen, ou jwenn mo dekourajman sa yo. Kounye a, gen de mizisyen ki vin kote m ki di, monchè, ou san sa k ap fèt la? M wè w anvi bay vag wi. Se te Emmanuel avèk Ti Mackenson ki te nan Dolphins. Se Ti Mackenson ki pral moutre nèg mwen yo jwe kone pou mwen. Ti Mackenson nan se yon pitit zòn nan, men li te konn jwe kès, li konn soufle kone tou nan Dolphins. Ok, donk pandan l nan Dolphins, li chwazi vin moutre nou. Moutre jwe, men misye se pitit zòn nan. Misye se pitit Yvienne César, bann Ramon César, la famille César anndan Kafou Pengwen. Epi, Ti Mackenson di, monchè, pandan m nan lise Penchina, m kwè m t ap fè swa twazyèm oubyen segond konsa, misye di m, ou san ou pa ka kraze dosye a, fò w make sure ke tout bagay anfòm. Emmanuel konnen nan kò m, epi kiyès misye di Emmanuel wè Edo pase, li di Edo, men Edo ap plede bay kòb deyò a monchè, ekri yon lèt ann al kot Edo, ann al kot Edo pou wè sa Edo, wi, ann al kot Edo menn pou n wè sa n ka fè, sa Edo ka fè pou nou. Epi se te la anba la, nan mezon an la, nan mezon an la l te ye, wi, kote nou ye la, epi moto yo te konn anba ti kay sa yo fè la pou li a, moto yo te konn la, epi Edo menm se anndan la l te konn gen biwo l, epi. La n ap pale de 2004 wi, medam mesye. Edo potko senatè, li potko majistra. Non, kounye a la menn, epi mwen rive kote Edo la, bon, sekirite potko konnen m tou, epi m pale avèk yo, epi yo ban m pase. Epi senatè, m rive kot senatè, m di senatè, donk nou se jèn Kafou Pengwen, men yon inisyativ ke m anvi fè, e m pa konn kòman ou ka sipòte nou, men yon lèt. Misye di ou pa bezwen lèt monchè, di m sa w bezwen an pito. Waw! Nou pa bezwen lèt la, di m sa w bezwen. Epi mwen di misye men kisa n gen, kisa n bezwen sèlman. Lè sa w konn konbyen je koni a te vann? 400 dola. Kounye a je koni a ap vann 5 a 6 mil dola. Edo ba nou kòb. Epi mwen menm a Ti Mackenson nou leve. Donk se premye moun ki ban nou lajan pou bann nan? Wi, lajan pou bann nan egziste. Kounye a la m leve m al Pòtoprens avèk Ti Mackenson. E nan madi ou mèkredi konsa m pa raple m. Non, jedi m kwè lè nou kòmanse a repetisyon. Epi pou m vini avèk sa w sot di an, pandan nou nan tèt Belè e Pòtoprens, Rara m ap sòti nan manifestasyon epi gen moun n ap gade moun k ap tonbe atè, nou menm n ap desann Witimas pou n al achte kone a. Sa vle di pou montre w ke se te nan yon sitiyasyon difisil. Trè difisil. Donk gen kesyon se grenn nan bouda, e rat pa ka kak ki te, wi, ki t ap mennen. Epi rara menm fèk sòti Bèlè a, epi nou menm n ap desann ri Timas pou n al dèyè Koné a. Donk nou riske monte Pòtoprens nan peryòd difisil lan pou n al achte je Koné a epi vini nan demen otomatikman, ki se 22 janvye a, nou tou kòmanse avèk kanaval la. N al fè premye sòti nou vandredi sen, epi tout moun renmen nou, nou fè samdi dlo nou sòti, nou fè dimanch gra nou sòti, mezanmi tout moun aklame bann nan bon sa w tande a, se baton, nou n al panse kounye a pou n fè kanaval an 2005, depi la, Bann nan egziste. Bann nan egziste. Ok, le nom Fresh Style Band, kot non sa soti? Non sa li sòti, se toujou enfliyans. Paske m ap ba ou, mwen te gen klèb lakay mwen. Klèb la, m te gen Matchavel, wè m rele l Matchavel Sound Studio, men se te Matchavel Night Club ke l te ye, Kafou Pengwen, m te konn fè disko chak wikenn. Epi, men m toujou pran twoup de dans vin pèfòme, epi twoup de dans lan tout bagay komedyen yo te alamòd tou, Lemojèn konn vin jwe, Zòksis konn vin jwe ki se Kòmandan Masten alepòk, se konsa l te rele, Zòksis. Zòksis, ok. Ok, misye te konn fè teyat byen. Depi misye, moun yo depi yo pa wè Zòksis, yo pa alèz. Ou poko la. Ou poko la. Fòk Zòksis toujou nan afich mwen. Epi nou vin familyarize avèk Zòksis. Epi pandan n al jwe yon, m t al fè yon son pou yon klèb ki rele Fresh Cool, Zoranje. Epi m ap pale a misye, m ap di misye, monchè, m gen ide fè yon bann a pye Kafou Pengwen, bò lakay la, paske enfliyans lan se sa l ye, paske menm moman m ap pale a misye a, Family t ap jwe nan klèb Fresh Cool la. Fresh Cool, ok. Ok, kounye a la, m di, a, m anvi fè yon bann tou, men, gade kijan tout nèg ap enjoy yo la, men, m anvi fè yon bann tou. M di, men, nou gentan gen ide a deja, tout bagay yo disponib, men nou menm, nou poko gen yon non pou n ba li. Misye di, a, monchè, m pral ba w yon non kounye a. Gen Fresh Cool, gen Fresh Up, gen lòt bagay. Mwen menm rele l Fresh Style, paske nou fresh, nou gen stil. Nou fresh, nou gen stil. Sa se kòmandan Masten ki ban nou sa. Wi, kòmandan Masten ki ban m non. M di, a li bon, m tou kenbe l. Ou konprann? Men, te gon pakèt lòt non ki te sou tab la pou n te chwazi. Rale kèk pou nou. Rale kèk non pou nou. E te gon yon diri ki te rele yon jan, nèg yo non sak, m pa raple m. Nèg yo te anvi ba l non an. Te gen, nèg yo gon Manno te bay yon non, kòmandan Manno, misye te konn jwe tanmtanm nan bann nan. Misye te rele Meloman Bann. Ou èske w konprann mwen? Yon pakèt non ki te sou tab la, m pa raple m yo, men alafen, se te Fresh Style la ke n te kenbe. Ou konprann? Donk, se kòmandan Maslin ki bay non an. Wi, ki te bay non an. Fresh Style Band, nou tou kenbe non an. Nou tou kenbe non an nèt. Epi nou frape. Nou frape. Ok. Donk, de 2005 n ap fè kanaval jiska 2024. E m panse pwobableman 2010, nou pa t fè kanaval 2010. 2010 nou te fè kanaval. Li te gentan soti? Wi, pandan l pral soti an, tranblemanntè a, pandan n ap fè kopi, konnen se te CD pou n te pote. CD, CD. E pandan n ap fè kopi CD a, menm kote n ap fè kopi CD a, epi tranblemanntè a pran n ladan l. Ok. Nan kay la menm, kay la ap sekwe avèk nou. E menm jou a, nou sot Pòtoprens avèk li. Lè sa, se te Top 50, nou te konn ale nan avni Jean Paul II. Nou te konn al nan studio Pòtoprens. Monchè bon chans man, paske gen anpil nèg, gen anpil mizisyen. Wi, ki se nan bagay sa yo mouri. Bon chans nou menm. Wi, nou te gentan fè kanaval la, men li pa t gentan sòti. Ok. Bon, men dizon, li te gentan, pou mwen menm, nou tou lage, gen kèk moun ki te gentan genyen. Men nou t al fè kopi pou nou te kapab bay radyo, epi pandan n ap fè kopi an, ka yon zanmi ki te rele Manno, epi pi wo tribinal de pè a, epi sa w tande a la tou, tranblemanntè a pran nou la, Bay, tout bagay bliye. Pwoblèm. Pwoblèm. Ok, nou kreye bann nan an 2004, nou fè premye kanaval nou an 2005. Kòman moun bò lakay nou apresye sa? Malgre w di m premye soti nou, se te rat mare, paske gen anpil moun ki te akonpanye nou. Men kanmenm, notab ki te nan zòn nan, de moun ki respektab e respektye, Kòman yo menm yo te wè pwojè sa a, sitou pa rapò avèk gwo gwoup ou di m ki te deja egziste nan zòn nan men ki pa t rete. E donk, pa rapò avèk gwo bagay ki fèt deja nan koze mizik, nan koze bann, nan koze rara, kòman yo te wè Fresh Style la, lè Fresh Style fèk ap vini? Tout lè n ap repete oubyen son rive nan zòrèy yo, a, e foli yo genyen. Konprann, se foli yo genyen, ap fè bagay. Menm lè n ap repete, a, vant yo t plen wi. Konprann? A, vant yo t plen, yo chita ap fè bri nan tèt moun la. Konprann? Men, nan lè yo pral wè, bagay la chanje pozisyon, se lè nou pral sòti vandredi sen an. Ok, nan lè nou pral sòti vandredi sen an, moun yo di, Hum, genlè bagay la tout bon, genlè tout bon. Depi lò, nou fè kanaval 2005 ankò, nou antre nan studio ankò, senatè Edo voye machin ba nou, Lanbè peye studio pou nou. M raple m. Donk, alepòk, studio a te pi souvan Pòtoprens. Pòtoprens. Edo vin nan dènye repetisyon nou, asiste repetisyon nou. Dènye repetisyon n ap fè pou n al nan studio. Edo vini, epi Edo di nan, pa gen pwoblèm, ou san demen maten, 4 è di maten, m ap voye bobo pou nou. Bobo pou nou, pou mennen n ale. E ladan l sa fè plizyè kanaval, aprè nou di bobo, bagay konsa. Ladan l, yon chofè Edo te gen la. Epi, kounye a, bobo vin dèyè nou 4 è di maten. Epi sa w tande a nèg pa janm dòmi menn. Paske se premye eksperyans nou, tout nèg fou, tout nèg nan lokal lakay la, tout nèg rasanble la pou yo fè lè a pa janm dòmi. Epi tou, senatè Lambert li menm, se li ki te dout lan sèlman. Lè l di nou, nou mèt al jwenn Besly, tout bagay rezoud. Men, nou pa gen kowòdone Besly. La sèl choz, nou konn kot studio a ye. Kounye a nou gen dout menn. Nou di, a, pou n al fè kòve Pòtoprens non menn. Epi misye di nou ale, ale. Lè n rive vre, Besly nan, li di Besly se senatè Lambert Gouin. Li di wi, li te gentan rele n deja, li te pran jou a pou nou. Donk, men sa w tande a, depi lò, tout bagay kòrèk. Nou ap moute desann Pòtoprens. Epi se jous an 2013, 2013, kesyon Pòtoprens lan siprime. La nou vin kòmanse gen studio pa nou. Nou vin kòmanse gen studio, nou te kòmanse al ka Son Sound, epi m al etidye, m kwè 2014 yo konsa. E tout se pou bann nan? 2013 yo, non, li pa pou bann nan, piske son fè pati de lavi m. Ou konprann? Son fè pati de lavi m, donk se son bagay de genlè depi lè m te nan vant manman m. M te renmen sa, paske se pa tande m tande moun ap fè m ap fè. Oubyen se pa wè m wè moun ap fè. Se just wè w wè w ap fè. Wi, donk se yon bagay ki nan mwen menm, ou konprann? Epi m al aprann, bon, m fè tout tan m ap etidye l, epi sa w tande a tou, m fè estidyo m. E se yon gras Bondye fè pou mwen, m pa t soufri aprè etid lan pou m te gen materyèl mwen, byen ke m te toujou gen son live mwen. Donk, m te toujou gen son live mwen. Men apre sa, nou vini al nan studio a. Epi n ap frape, epi n ap bay rezilta. Bon bagay. 20 tan Fresh Steel Band, premye maestwo nou, kiyès ki te premye maestwo bann nan? E premye maestwo a, bon, premye kanaval n ap konstwi pou n kapab byen detaye pou ou. E lè m fin ekri tèks lan, se te pran konsyans, epi m ap chante li, epi nou pa gen moun ki pou fè melodi pou nou. Epi n al kot Eddy Lafont, Jouvenceau. Eddy Lafont. Eddy Lafont, Jouvenceau fè yon melodi pou nou. Epi anba mizè ankò, ap monte desann dèyè Eddy Lafont, paske se li menm ki konn jwe pyano pou ta fè melodi. Paske nòt kone a yo, se sou nòt yo ye, se do, re, mi, fa, sol, la, si yo ye tou. Ou konprann? Kounye a, nou di misye, fè melodi kanaval sa pou nou. Kanaval 2005 lan. 2005 lan. Nou pase anpil mizè, moute desann kay Eddy a, bò sou Òch, bò kot Òch lan. Epi misye konn travèse lòt bò dlo vin jwenn nou. E donk, se yon kaskèt, se yon kastèt chinwa menn pou misye vin jwenn nou pou l ba nou sèvis lan menn. Epi pa la swit, nou vin gen Woze. Woze ki lè l tande gon nòt ki pa frape byen e nou pa jwenn li nan kone a. Epi Woze di, monchè, ou san, m ka fè sa, m ka fè rès travay la. Mwen t kite Eddy wi. Epi Woze te toujou gon ti kasyo. Ose oubyen Woze? Woze nou rele l. E Woze, e se pa aktyèl maestwo? E bagèt la. Ok, bon, fò n vin sou sa. Wi, kounye a la, nou, m pran, misye di m sa, epi li pran ti, li toujou gon ti kibòd kasyo kout ki nan men l, epi nou ret ansanm, n ap chache nòt, n ap bagay ranje, ranje, ranje. E finalman, Ti Mackenson tou melanje avèk nou, nou fè kanaval 2005 lan, ant tout moun sa aprè. Aprè kanaval 2005 lan, nou tou di misye, ou maestwo. Epi, m pa konnen, si gen lòt kesyon, m pa ka travèse nan lòt yo san w pa poze m kesyon. Ok, pa de pwoblèm. Donk se misye ki premye maestwo bann nan. Konbyen tan misye fè avè nou? Se sa m pa t vle antre ladann nan. Misye fè 2006, 2005, 2006 ansanm avèk nou. Epi 2007, misye te toujou gon ti wodong, gen wodong lakay li. Kounye a la, 2007, misye di li p ap fè melodi kanaval, aprè 2006. Men se te nan peryòd, tankou wè jan nou fè, nou toujou an reta la, se nan peryòd konsa, lè kanaval pre rive. E misye di l p ap fè. E sitou bann nan fèk fèt. Fèk fèt. Ou konprann, misye di li p ap fè kanaval, li sesi, li pa santi l anfòm, l ap monte Pòtoprens, bagay sa yo. Kounye a la, Pè Pap te nan bann nan, se yon nèg li menm se sèl misye nou moun pa aprann jwe, ki pa aprann jwe kone nan men moun. Misye te konn soufle kone nan 2 bès, 1, misye konn jwe bandjo, 2, misye konn jwe gita, 3. Sa vle di ke yon nèg nòt li nan tèt li. Depi se bagay w ap fèk pwodui, oke ou ka ba li l, l ap aprann li. Men depi se bagay ki te fèt deja, li pa gen pwoblèm ak sa. Sa vle di, depi ou te konn tande l deja, ou mèt ba l nenpòt ki kone a, l ap jwe l. L ap jwe l. Kounye a la, nou wè misye gen don sa lakay li. M di misye, sa k ap fèt menn? Vini non, m ap ekri tèks kanaval la, n ap fè. Misye di m pa benyen piyano, m ap met, m ap fè melodi a bouch mwen. Wi, l ap bay nòt, l ap fè melodi a bouch li. Wi, Pè Pap. Kounye a la, sa w tande a, nou fè yon kanaval tou. 2007, tou malman. Paske nou pa gen tan devan nou. Nou prese fè yon bagay. Epi menm 2007 lan, m di misye, n ap chavire bagay la. Pran piyano. M di misye pran piyano, nou pral travay. Nou pral di, nou pral moute Woze. E pa li menm sèlman ki ka bay. Kounye a nou pran Pè Pap, Pè Pap ale, nou travay, misye travay piyano a, travay, travay, nou fè yon mizik. Se depi lò tou Danash pral antre nan bann nan. M ekri Gras pou Ayiti, mizik Gras pou Ayiti an. Danash antre nan bann nan nan ki ane? An 2007, nan mizik lan. Kounye a la, m ekri li, epi lè m fin ekri l, m di tout nèg, pran pati ke yo vle. Epi lè Danash pran pati ke m te fè, anwo tèt mòn yo, se la resous peyi a. Kache, misye di m pati sa m pi renmen ni, m bay misye. Non men, talè, maestro, nou p ap sote etap yo. Kouman Danash fè vin jwenn, nan jwenn pati, paske l potko nan bann nan? Non, se lè m fin ekri. M ekri, m fin fè mizik lan, kounya m lage l sou tab la, Beto di l renmen sa, Micheline di l renmen sa. Non men e Danash li menm, èske Danash te nan bann nan deja? Non, li pa t nan bann nan. Non men kouman w fè ba l on pati? Kijan, kijan m fè ba l on pati? Ou di s on mizik n ap fè. Mwen ekri l, kounya l di l renmen sa, ba l chante sa. Li te zanmi w. Li Non, Danash se nèg lòt. Ba l chante l antanke zanmi. Danash se nèg lòt bò dlo. Yeah, men ba l chante l antanke zanmi, se poko. Non, li mande, li mande pou l ta vin nan bann nan, men menm avan l mande a, M ap mawonnen Danash, m di, ah, men rap Danash konn fè mwen, sa l ap vin fè nan ki koze bann Danash, sa se te rap. M ap teste misye, bann pa t janm konnen, misye kraze studio a menn. Misye gon talan, banm bay misye. Misye kraze, misye kraze studio a. M kwaze a Danash avan yè la nan radyo a kote m ye la. M kwaze a Danash anba a. Ok. Men, m fèk fin tande kanaval Bwa Kale a. Ok. E se twòp Bwa Kale. Wi, Radiyès, Radiyès. M fin tande kanaval la, m kwaze a Danash la. M rive m joure misye. Lè m di m joure, m pa di misye betiz, men kòmsi m di misye yo, ou gen twòp talan. Epi kòmsi pou w ap gaspiye tèt ou. Kòmsi, m pa konnen, m pa wè kijan m te ka eksplike misye l ap gaspiye tèt li, men Danash twò fò, Danash twò konn ekri. Pou Danash kòmsi, ou konprann sa m di w lan? Donk m di misye, yeah, m di misye sa. Paske m panse si misye te pi bagay, misye te ka pi lwen. Donk Danash m voye respè a pou ou, men an menm jan, an menm tan tou, m voye tou met granmoun sou ou paske gon bagay yo rele w talan. Depi w wè Bondye ba ou l, pa jwe ak sa. Pa jwe ak sa. Ou konprann? Kounye a la, lè misye di m, ah, bann lakay mwen monchè, M anvi chante nan bann lakay mwen menn. Men, te gen frè e. Maestro ann pa bliye, eskize wi, e kamera sa k pou wi maestro. Wi m wè wi. Te gen Dolphins ki te sòti yon mizik. Epi te gen Sipèsta Naval tou ki te sòti yon mizik. Epi lè Sipèsta Naval sòti mizik lan, mizik la fè la une man. Se fò fè mizik tou. Misye te fè yon ti pwent chante nan Sipèsta Naval. Kounye a misye di, a bon, ban m tounen lakay mwen. Ban m tounen lakay mwen, lakay mwen, lakay mwen ap pwodui, ban m vin lakay mwen. Epi m te gentan ekri mizik lan, epi misye fè chwa de pati l renmen an. Nou bay. Men, a, Dizon di nou aksepte misye. Ou konprann pase men e rap mwen konnen misye konn fè. M pa konnen misye nan mouvman sa. Monchè misye. E se te yon bon chwa nou fè. Wi, misye kraze, misye kraze studio a menn. Epi sa w tande a la tou. E Roze, e pou m vini avè w wi. Roze nan repetisyon, n ap sòti mizik sa, pèp ap ap bagay li di a, ankò nèg yo, nèg yo gon stil, y ap kite stil lan. E menm mwen y ap kopye anvayi dega. E ri yo pral ri yo Jakmèl avèk stil sa. Ah lè n vini avèk mizik lan ti gason tout moun rele anmwey pou mizik lan. Depi lò, nou di pa gen anyen k ap fè n chanje stil sa. Misye fon, kounye a l bezwen tounen, men nou pa t konnen, nou pa t konnen, wi, nou pa t konnen si misye se yon kou l te prepare. E poutan nou pa t janm konn kwa paske misye se nèg lòt bò dlo, pitit, pitit Kafou Pengwen. E Roze, kounye a m di kèt, misye tounen, m di a ban nou pou ou men, vin nan ban nou. Epi pèp ap fon pa kanpe non. Epi pèp ap di, anben, ou mèt fè melodi de 2008 lan. Kounye a la, lè misye fè melodi an, pou misye fè yon premye melodi. Nèg yo pot, li pot melodi a bay nèg yo, nèg yo kòmanse pran nòt la, yo, nan 3 minit konsa, nèg yo di, pa gen anyen k ap fè n chanje estil sa a, sa w ap ba nou la, li sanble yon lòt bagay, nou p ap, nou p ap, nou p ap, nou p ap pran n, paske nou gen yon estil la t gentan ap bat moun la, yo renmen n, paske nou a limaj de Anvayi Dega. Kounye a la, misye di e vre, enben kounye a misye ansanm avèk Pè Pap al travay, yo fè 2008 lan, Pè Pap avèk li, kenbe kibòd la, yo toulède ansanm, nou fè 2008 lan. Aprè 2008 lan, misye ale jiska no jou. Oh, sa vle di, ok, lojikman. Se kòmsi Roger te vin de yon bagay ke li wè, ke nou fè an 2007 lan, epi li vin pran l ale. Lojikman, Roger fè 1 an avè nou, avèk lòt 1 an, li fè l avèk. Non, li fè 2 zan. Li fè 2005, 2006 avèk nou. Li retounen an 2008. Ok. 2008 la ankò, epi sa w tande al tou ale jiska no jou. Ay, ay, ay. Ok. Ok, donk nou estime ke Maestro a se yon bagay ke l wè n fè an 2007, li vin chèche l an 2008 pou l ka fè l tou. Kounye a, pa rapò avèk sa w ap tande Maestro a pwodui, èske w santi misye pran sa l te vin chèche a oubyen l pran apeprè ladan l? Bon, misye travay, misye travay. Misye yon nèg ki gon talan anraje. Ou konprann? Misye gon talan anraje, men li gon kote li poko ka moute. Ou konprann? Bagay yo gon limit, li gon kote li poko ka moute. Men misye travay byen, ou ka tande l. Donk, gon bèl gwoup ki a limaj de Fresh Style l ap jere. Kòman a limaj de Fresh Style la, Maestro? Bon, e Fresh Style ki vin a stil la isi. Ou konprann? A limaj de Fresh Style, se Fresh Style ki vin avèk stil sa. Bon, tande tout nèg, tout moun ap kopye l kounye a. Èske ou konprann? Tout moun ap kopye Fresh Style lan. E bon, e ki se yon fyète pou nou tou, paske nou wè travay la l pozitif, depi gen moun k ap swiv li, k ap kontinye kopye, kontinye fè bagay avèk li. Donk, yo wè depi si yo pa jwe nan fòm sa, yo p ap fè moun. Ou konprann? Donk, yo oblije, men, yo antre anba poto limyè a pou yo pran, pou yo ka wè lonbraj yo. Maestro, donk, jan w eksplike nou la a, 20 tan Fresh Style, nou sou 2 maestro sèlman. Wi, 2 maestro. Nou pa pase anpil. Nou pa, Fresh Style pa gen divizyon ditou. Èske kòmsi son bann. Gen nèg ki kite pou dè rezon pèsonèl. Tankou Manno, kòmandan Manno, misye te nan lapolis Jakmèl epi l al nan udmo epi l al nan palè. Kòmandan ki, èske se kòmandan ki konn maske a? Non, misye te nan Doyido. Ok. Isi a la. Bon, apre sa, misye vwayaje la. Jovenel, oubyen madan Jovenel, tou sa. Misye te detache a moun sa yo. E misye te, e tanmtanm misye te konn ap jwe bò kote m. Epi premye enstriman m te konn jwe nan bann nan, se te tanbou. Paske nan lè m vin avèk tout enstriman nan gwoup lan, epi m lage atè, tout nèg kouri al dèyè bèl enstriman, yo kite tanbou a atè. E bon, mwen, m reziye m pran tanbou, men mwen k fè afè m. E mwen k ap fè, ou konprann? Dayè ou k ap fè gwoup ou papa, si se sa k pou fè gwoup la kraze, w ap fè l. M ap fè l, ou konprann? Epi m pran tanbou. Epi Manno pran tamtam. Epi m gen plizyè lòt moun, Da Vinci te konn vin nan bann nan jwe fèy senbal, yon pakèt, yon pakèt bagay kounye a la. Men Fresh Style. Epi apre sa, e an 2006, m fon lòt elèv pou tanbou a, Manno vin ale nan lapolis, epi m pran tamtam nan. M pran tamtam Manno a, epi m fon lòt nèg sou tanbou a, m aprann li. Epi tanbou a pase mwen menm, yon lòt patnè, epi Aksèn aktyèlman. Ok. De 2004 a 2024, sanse 20 kanaval, oubyen 19 kanaval? 20 kanaval yon mizik. 20 kanaval yon mizik. Kiyès ki ekri pou nou? Èske se nou ki konpoze? Majorite kanaval yo se mwen ki konpoze yo. Gen m ekri menm pou kò m. Ok. Ok, men nou vin jwenn sipò Danash an 2008, paske mizik lan m te gentan ekri l nèt, lè Danash vin chante ladann nan. Nou vin jwenn sipò Danash an 2008, m ekri a Danash an 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013 misye pran radiyès li an men, li vin kòmanse gon mankman nan peryòd ke l ap fè bagay pou radiyès epi peryòd la tou, e vin gon ti pwoblèm ladann, kounye a m prèske ekri pou kò m, epi lè l vini, mwen menm m se yon nèg ki pa renmen fè travay yo pou kò m, epi nou lage l sou tab la, li gen dwa di l pa renmen sa, li chanje l, nou tout chanje l. Donk ou se yon nèg kòmsi ki cool, ki pa gen ego. Non, m pa gen ego lakay mwen. Tankou ane sa, m fin ekri tèks lan nèt, Danash te toujou okipe nan menm estidyo a, m kite l nan estidyo m la, l ap fin fè vwa. E m fin ekri l, epi m kite gen de pati. Fot de tan m pa gentan travay, tankou rabòday lan, Epi dènye yo, gon lòt tèt lan, 3 pati sa a, m kite l. M di, a mesye, n a fè l ansanm pandan nou chita, n ap fè tretman tèks lan, epi tan nou chita, nou pase l, nou tout fè, m di, ann di sa la, ann di sa. Li di, ann di sa, pito ann di sa pito, sa vin fini. Men, an gwo, tèks lan, se mwen menm avèk Maestro Pèp ki gentan fè yo, ou konprann mwen, ki fè yo, ki chita k fè yo, prensipal ide yo, k devlope yo. Epi apre sa, nou pase l devan tout moun. Danach korije l ekri, Yonyon korije l ekri, men pifò tèks la, se mwen menm. Ok, se trè byen. Nan kesyon mizik, nan kesyon moun a moun, mizisyen a mizisyen, jan w ap pale an la, mwen santi kòmsi se yon bagay k ap byen mache anndan Fresh Style. E administrativman, kòman sa ye? Administrativman, se parèy, paske nou fè Fresh Style an fanmi. E jan w ap pale tou, m gen enpresyon pa vrèman gen moun lòt kote anndan Fresh Style, se moun lòt bò dlo sèlman. Gen moun lòt kote, nou gen Accède ki pa, ki ap bat tanbou aktyèlman la, li te sot nan Fresh Up, li t ap jwe kone. Lè l vini an 2014, nou ba l jwe kone. Epi lè nou gen pwoblèm tanbourinè a, epi nou chanje misye, nou wè misye renmen tanbou, nou voye nan tanbou e nou fè l aprann rit bann nan. Epi sot nan dè la, misye ap fè koze. Men apre sa, nou gen yon lòt ki te sot nan Sofa ankò, ki te vin jwenn nou. Epi apre sa, nou gen lòt moun, se nèg Lamontay. Nou pa konn al vòlè mizisyen? Non, nou pa ladann. Ye yo k vin jwenn nou. Paske yon mizisyen ta vle jwe nan Fresh Style. Ou panse sa tout mizisyen la? Ah, monchè, ou pa wè kote ou pral di m la, monchè. Yon djaz k ap mache, k pa janm bese. Ki lè ou santi Fresh Style fè takeover a? Ki lè m santi nou deplase, nou depase nèt? Fè takeover a, kòmsi, paske lè n fèk parèt, nou pa parèt, nou pa parèt tou ap mennen. Lè n fèk parèt. Nou kòmanse, dayè, te gen son ki t ap di ke Fresh Style e bann andeyò. Wi. Yo te konn ap bay, kòmsi pa twò rete sou nou, bagay sa yo. Non, se te, sa se te 2005 lan wi li te ye. Nou konn plis siksè ke defèt wi. Apati de ki ane ou panse Fresh Style kòmanse? Nou kòmanse pran fè siksè a e pou mwen menm yo pran nou 2011 tout moun di humm se yon gwoup a siveye. 2012 nou fè pa e wa reta atò oo epi 2013 nou fè bravo pou yo tout moun nan lari a sa vle di sa vle di wè wi. Mwen menm maestro banm di w sa. Sa vle di pou moutre w depi tann dat n ap mache. Mwen menm m pa yon nèg ki te konn al nan bann a pye. M pa yon nèg ki te konn tande kanaval bann a pye. Dayè, pou m pa ba w manti, se pa yon bagay m te twò renmen. Men e pa fòt mwen. M pa leve Jakmèl. M pa leve Jakmèl. Lè m kòmanse tande bon kanaval, bon kòmanse tande kanaval se zòn 2007. 2007, e m ka di, zòn 2006, 2007. Men bon kanaval m kòmanse tande, m ap pran sans kanaval tout bon, e 2008. Avèk Barikad, avèk Djakout, T-Vice. Donk, lè w leve nan anbyans sa a, w ap kite Pòtoprens, w ap vin Jakmèl, epi w tande pon, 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 kòmsi ou tande kone, ou tande tanbou, e pa menm anbyans. Donk, mwen menm, m pa t renmen sa. Lè m al sou gran ri an, lè bann ap pase, m kanpe, m ap tann bann fin pase pou m ale nan, e cha mwen menm mwen bezwen. Wi, se cha, e a cha ou plis abitye. Sa bagay la te. Men, kanaval sa a, ki di bravo pou yo, wi. Lè m tande sa, m fè, humm! Kanaval sa a mache. Yo wè m di w depi 2013. Kanaval sa a mache. Sa vle di 2014. Donk, apati de la, Nou gentan, nou kanpe yon kote. Non, apati de la, mwen menm m ap pale. Ok, ok, ok. Apati de la, m kòmanse gen lanmou pou bann a pye a. Ok, ok. Fò m ban nou, wi, verite a. E nou k fè m kòmanse gen lanmou pou bann a pye a. Ok. Epi kounye a, au fur et à mesure, m vin jwenn, ap jwenn lòt bann ki fè lòt kanaval ke m apresye, epi n ap avanse. Se klè. Epi, 2014, ki pral bay yon lòt koulè pandan ke nou pral viktim de li. Èske w konprann? Kounye a 2014, m pa konn si Touris avèk Madam Joanne Raton, yo fè konkou a. Konkou. Yon konkou Jakmèl. Bèl bagay, degizman, anpil bagay. Fresh Style chanpyon, yo bay Sofa l. Bagay sa te fè gwo koze. Kòman Fresh Style chanpyon yo bay Sofa? Tout moun rele konnen se Fresh Style ki chanpyon, se kòmsi komite a se te moun Sofa ki te la, se moun Sofa ki te ladan l. Waw. Èske w konprann sa m di w la? Ay di, yo bay Sofa li, bagay sa fè gwo bri nan tout Èske gen omwen non on grenn moun ki te nan komite a? Non omwen youn. On pakèt, pakèt moun, Edgar Gélard, Jean Elie Gilles, bagay sa yo, ou konprann? Ann avanse. Ok, epi yo bay Sofa l. Kounye a tout moun nan radyo, nan radyo nèt. Sa vle di, se pa nou menm an swa k ap plenyen non. Sa vle di, tout moun wè se Fresh Style ki chanpyon. Sa vle di, komite a fè afè pa l, li bay, li bay li, epi sa w tande a tou. Nou di bon, e, pa gen pwoblèm. N ap vanse. N ap vanse. Kounye a, aktivite a nan kanaval sa ankò, m pa bezwen di w, ou pa gen tabak sa nan pip ou. Ou pa gen bon tabak sa nan pip ou, ou wè kote n ap moute toujou? Kounye a la, nou di, an, pa gen pwoblèm. Yo di y ap fè konkou ankò. M di, kisa fè konkou? M di, gade, pa gen pwoblèm. Nou pral montre yo kisa k Fresh la. Nou ladan l pi rèd. Misye genlè fou. 2015 m di w la wi. Pa bat kò w, mwen manje w deja. Kanaval sa mesye. Bon, finalman, kote m te ye ja? Sa w di m la wi msye. Konkou ap fèt mesye, m pa janm konn sa. Konkou fèt kounye a m di bon nou menm la se fini n ap fini avè yo. Mathurin Royal, tonton m. Wi. Fè m yon ti mechanste papa. Misye pa t konn kite m soti al nan kanaval. Men li pa fè w mechanste non papa, yon byen l fè. Wi, yon ti bagay. Kounye a la, 2015, bon. Boum. Boum. E la, pèsòn pa ka. Pèsòn moun pa ka di anyen ankò. Konkou ap fèt, se tou di, ba la fè l. Ba la fè l, ou wè tèlman bagay la di, yo pa peye nou ankò, m pran 3 jou prizon. Sa vle di 2015 an. 2015 an, kòm pa gen chanpyon an, yo ban nou chanpyon an. Yo ban nou chanpyon, kòb pa ka vini. Nèg yo e nan mach pasifik y al fè, epi yo enfiltre manifestasyon anba, bon, yo voye wòch nan sant konvansyon an. Kounye a, lè m Yo arete 3 nèg mwen, m al mande pou ki rezon yo arete nèg mwen, lè yo rive nan komisarya yo di men ou k dirijan bann, yo pran m. Dwòl de koyensidans, yo mete menm motif pou 3 nèg yo arete a menm jan avèk mwen menm, destriksyon de byen de leta. Pandan se tan, yo pa arete n menm kote, mwen menm e anndan komisarya yo pran m. Mwen vin mande pou ki rezon yo arete nèg yo. Ban m motif lan, ban m wè motif lan. M di non, motif sa a pa ka menm jan avèk entèl, nou arete youn bò kot madan Badou a. Nou di n arete youn devan komisarya a la. Nou arete yon lòt pi ba. Kòman fè gen menm motif? Anben nou tou lè 2 ap tire wòch sou. Èske w konprann mwen? Kounye a, bagay la fè zen, m fè vandredi yo vin dèyè m pou yo lage m, m di non, m p ap sòti san youn nan nèg yo. Wè, m te rete trè soude, m di m p ap sòti san youn nan nèg yo. Epi, se te nèg ki te mouri a, se yon nèg, misye te byen avè m, misye gentan bliye m tou, yon komisè ki te anba, m bliye non misye. Misye gentan bliye m tou. M di, o, mwen menm wi, baz. M se yon nèg sitwayen pezib ki nan zòn mwen pou ap kenbe m. Non monchè, leta bezwen m, w ap voye m al lakay mwen. Si leta bezwen m oubyen lajistis bezwen m pou m vin reponn kesyon avèk lajistis. Pa oblije kenbe m pou m al nan gadavi, sa w konnen m, sa w ka repwoche m. Nou pran m anndan yon komisarya. M di e dirijan bann si gon bagay ki pase, mwen la pou m al reponn kesyon lajistis. Men w pa oblije kenbe m pou w ap vin di m kenbe m bagay sa. M di pa gen pwoblèm, fè sa n ap fè a. Kounye a l di e devan koreksyonèl l ap voye nou. E lè n ret tann nan menm vandredi a 3 zè a, tout te gon politik nan bagay la tou. E pou m montre w, epi sa w tande a la, yo fi misye fè lè l fè lè l fè lè l fè lè l fè l fè n fè wikenn nan anba. Nou lage nan lendi. Lè m rive anba, m eklate yo anba. Nan motif lan, m di montre n kot motif. Yo arete misye tèl kote, jwenn Abdoula la, devan jij la. M pa bay avoka tan pou pale, plede pou mwen, epi m sòti tèt mwen. Paske men m oblije fò w eklere nan bagay yo. Kounye a la menn, frajil menn. Kounye a la, m sòti, e jis aprè yo bay kòb la. Men yo bay li kan, yo reziye yo. Yo reziye yo bay kòb la. Pou m montre w ke Fresh Style lan pa san pil brimad. Men nou goumen, nou kraze baryè diskriminasyon an. Nou kraze baryè kesyon nèg a vin di nèg andeyò a. E sa son gwo bagay li ye. Gwo bagay li ye menn. Sa son gwo bagay li ye. Jodi a la jiska no jou nèg ap di nèg andeyò, lè Fresh Style ap pase dimanch sa, n ap fè mèvèy. Ah bann andeyò nèg sesi nèg sela, nèg lòbèy. Pou montre w nan ki nivo moun nan yo, moun nan lespri nèg yo fèmen, moun lespri moun yo fèmen. Pakèt ane n ap fè koze nan kanaval, n ap vann non Jakmèl. Jakmèl. Èske w konprann sa m la? Yo pa wè Jakmèl, yo wè Kafou Pengwen, lòt bò dlo. Poutan, m pa konn non, poutan, lòt bò dlo k pwoblèm nan, e dlo a k pwoblèm nan, yo itilize dlo a ke nou. Pase m wè gen moun ki sòti avèk tout machin rad yo, y al lave nou menm nou pa bezwen dlo a prèske. Gen nou plen dlo. Lè w di lavano, se lavanno. Lav anno. Ou konprann mwen? Sa vle di nou plen dlo laba, yo itilize dlo a ke nou epi pou w ap di n lòt bò dlo. 8 mwa aprè tout moun k ap sòti kote vin benyen bò dlo a. Bon, sa w pral di a. Se pou montre w moun nan gon pwoblèm ak pwòp tèt li. Ou konprann nan sa. Bon, men m toujou fyè paske e la pou m rete, depi lè m te lekòl KB la, travèse nan lise Penchena, se lòt bò dlo m ap travèse toulèjou vin lekòl mwen. Monchè, mwen menm, mwen menm, mwen kontan. Mwen kontan. Ok, pou n kontinye. 2016, gade gwòsè yon bouda Oma. Mesye, sa n pral ban m kenbe la, mesye? Konkou oblije pa fèt ankò. A n ap ban m kenbe la, monchè. 2017, nou fè Popo. 2018, nou fè yon lòt kanaval ankò, m bliye. 2019, Jojo, mezanmi. Mezanmi! 2019 la, li menm? Ala banm kenbe la mesye. Sa te byen tonbe. Sa te byen tonbe. Sa nap dim la mesye. On djaz ki fè tout tan ap mennen jiska nos jours la, nou pa janm bese lè bwa. Pa blag non. E pa moun gen gwoup ki pa ka jere siksè sa. Gen gwoup m konnen fon sèl kanaval ki bon, oubyen 2 kanaval ki bon, yo pa ka fè siksè ankò. Ya, ya. Ni Fresh Style toujou, still kenbe kanaval rèd Jakmèl. Se kòmsi depi Fresh Style poko pase nan kafou, nan pakou kanaval la, poko gen anbyans. Non men, te gon epòk, te gon epòk, m kwè se 2015 oubyen 2016, e gen moun ki t ap di, bon, poukisa yo pa bay bann sa cha? Èske w konprann? Se pawòl sa a toujou la. Men lagon kanaval la, nou kòmanse l, bon mwen, aprè 6 janvye, maestro a di, anben ou san, moun y ap plen twòp, ann wè sa n ka fè pou yo. Kite m big up youn nan teknisyen nou yo la, Nao Design. Misye di Jojo dòmi deyò a se hit nasyonal. Sa pa gen dout ladan l non. Entènasyonal, entènasyonal menm. Hit nasyonal, entènasyonal, entènasyonal. Jojo dòmi deyò a, gade. Wi, pa gen a sòti de la. Men, youn nan bagay pou moutre w ki kote Jakmèl pa bon, Fire. Obi. M ap ba w. Ann serye menn. Lòt kote ap prann, Didolph prann li pran remix avèl, li pran, pa gon moun, menm laprès pa di sa e pwodui lakay mwen pou yo vann, ou konprann? M pral di w yon bagay. Nou pa ka konprann nou menn. M pral di w yon bagay. Manifestasyon, e, ki an, e, nèg Rockfam, e, nèg, e, BC a. Izolan. Izolan. Jojo dòmi deyò, pi mal, dè milye de moun nan lari ap chante yon sèl bagay. Ki bò l sòti? Jakmèl li sòti. M pral di w yon bagay. M pral di w yon bagay. E poutan baz, e poutan e pa t pou Jovenel non n te fè l. Non, mwen m gentan santi sa monchè. Non men n pa t nan Jovenel ditou monchè. Nou pa t nan Jovenel ditou non men. Se èv atistik lan, pa koyensidans depi l sòti, li gon bagay ki, m pa konn lè pou bagay la mache a men, l ap mache. L ap mache. Li pran wout li, epi tout moun ba l direksyon, yo ba l yon lòt konotasyon, yo dirije l vè Jojo. Nou menm nou pa ka fè. Nou menm nou pa ka fè anyen pou sa. Ban m di w yon bagay sou sòti a. Baz, minis ap rele m wi. Presyon m te gen nan do m. Ah ah! Yo panse se sou Jovenel w ap frape. Se sou Jovenel n ap frape. Presyon m te gen sou do m, m ap reponn tout telefòn tout lajounen, tout lannwit wi. Sa w gen a prezidan an? Sa m gen a prezidan an. Men bon, gon kote m rive m te vin pè. M di non, men m ap voye tèks sa ba nou pou n moutre w. M di w, e yo voye Jojo lekòl pou al aprann ABCD, Jojo rive lekòl, l al gade anba Nikòl, on rim. M di tout fanm se bobori, yo egare gason. Pase lè w pral achte yon bobori nan andeyò, w di w pral achte yon egare gason. Ki bò Jojo dòmi deyò a? Nan bobori wi. Nou fè yon metafò ant bobori avèk lòt bagay la w konnen an wi. E nan sa wi. E nan sa wi bobo Jojo dòmi deyò a. Epi sa w tande la yo pran l yo ba l Jovenel li epi sa w tande a zen pete. Nou manke pran nan pwoblèm. Moun ap rele m. Monchè, si w al gade sou tikè, al gade sou tikè w ap wè atik ki ekri sou li. Paske yo te oblije rele m. Yo te oblije rele m pou al di m sa. W al gade an 2019 sou Google, w ap jwenn enfòmasyon sa jiska dat. Tèlman moun yo rele m, tikè ap rele m, lòt moun ap rele m. E yo di m, men e kounye a la nou voye tèks sa bay minis lan la wi. Minis Lapin yo oblije voye l tèl kote wi. Sinon yo t ap bloke kanaval Jakmèl la wi. Mezanmi! Wi, paske yo di e manifestasyon n fè nan kont prezidan an nan kanaval nou fòse fè a. E s on kanaval ki te fèt alepòk Òbi, m pa konn si w te la, yo fòse fè. Paske konjonkti an pa t pèmèt pou yo te fè l. Kounye a lè yo pran l yo mete l a midi. Yo met kanaval la a midi pou yo wè si l ka bon. Tout gwoup ki pase a, yo pase a 2 moun. Blanch! Y ap jwe foutbòl anndan yo. Kounye a la, tout nèg yo di, woy, nou pèdi. Nou p ap ka fè kanaval la paske bagay la pa reyisi. Tout moun pè lari an. Kounye a la, djaz la pral lage avèk Jojo a. Al gad videyo sa pou wè. Al gade l sou YouTube pou wè ti gason m. Kounye a kou nou rive, mezanmi moun yo di woy nou reyisi kanaval la. Fresh Style fè yo reyisi a kanaval la. Men nou pakèt moun. Donk kanaval 2019 la ou twouve se Fresh Style ki fè Jakmèl reyisi? Wi, reyisi. Paske al gade l pou wè si gen imaj yo la, gade gwoup yo nan lansman an. Non, imaj yo la. Lansman an. Imaj yo la. Lansman an, lansman yo te fè a, w ap wè chak gwoup a 2 moun, 3 moun. Fresh Style parèt, gade, li kraze peyi a midi. W ap mennen tout moun sa yo deyò a midi? Yon bann a pye? Ban m fè yon ti parantèz. Ban m fè yon ti parantèz. Gen yon gwoup ke m resevwa la ki se, bon, li pa t la non. M poko menm mete entèvyou sa deyò. M ap mete l deyò wi souple. E Relax Band. Se pou fè swit a sa w di a, just pou plezante. E nèg yo di mwen lè y ap soti, yo toujou al dèyè yon galon dlo sous, yo wouze, yo wouze, yo wouze. Epi kòm ou konnen depi gen tanbou, fòk gen kleren, yo jete kleren. Donk, nou menm k ap soti avèk tout moun sa yo, ki sekrè a? Èske nou wouze, nou limen balèn, nou kraze boutèy? Ki sa n fè? Nou pa ka pa fè l non. Ki sa n fè? Nou gen afè pa nou fè l nan kafou a. Sa vle di chak Fresh Style ap soti, nou fè degre pa l. Paske se tanbou k ap frape, kèlkeswa bann nan. Bon, m kwè, gon epòk menm, gon bann nan vil la, e poul li konn fè vole. Waw. met dife nan bouda yon kòk oubyen yon bagay sa. Men nou menm nou fè yon bagay trè, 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 nou mande yon pasaj, nou fini. Bon, gen de moun ki konn di nou gen zonbi menm, se ke m di zonbi an se do re mi fa sol la si avèk. Yo di nou di moun sa, wè, depi w fè hit. Fè do re mi fa sol la si, m ap ekri tèks, moun nan di w se zonbi. Bon, gen nèg ki di e moun Pòtoprens, wi, e dyab. Depi w fè hit yo di w e dyab. Enben finalman nou tout pa bezwen hit. Al nan dyab la tou. M di w di yo sa, dyab la la pou tout moun. M ap ekri tèks, m pèdi tan m ap ekri tèks, m ap pale de dyab. M pa gen pwoblèm. E jeni k ap gide nou an, li kapab la wi. Men chak moun gon jeni. Ou te fèt yon jou, ou gon etwal ki anbrase w. Ou konprann, ou gon etwal ki anbrase w. Donk nou pa gen pwoblèm ak sa. Ka gon bagay vre men nou pa konnen sa l ye. E pa dèyè n l ale. E bagay la k vin jwenn nou. Ou konprann, nou pa inyore sa k vin jwenn nou an. Paske gon lè nèg yo di m sa, m di wi, se mistik. Nou trè mistik wi. Lè yo di m kisa, ou kon reponn dirèk m di m trè mistik mwen. Bon nèg yo gen do re mi fa sol la si nan men yo pa ka fè anyen avè l. Bon nou menm nou gen do re mi fa sol la si nan men n ap fè boum. Mistik, nou trè mistik. Nou mistik anpil. Nou mistik anpil. Wi, nòt. Mwen vle konprann. Do re mi fa sol la li inivèsèl nan tout peyi a. Donk mizik an swa mistik. Egzak, egzak. Paske on do, on sèl do re mi fa sol la si a pou tout mond lan, pou tout moun. Tout moun ap fè. Se yon bagay mistik ke l ye. E sesi gen toujou gen melodi diferan k ap vini, pawòl diferan k ap vini pandan ke menm pawòl yo k ap repete tou lè jou. Ba, m konprann bagay sa w pa konprann. Sa w pral di m trè mistik. Mizik an swa mistik. Ou konprann? Ok, maestro. Avan ke m al pi lwen, kite m salye Excellent Entertainment, Excellent, afè pa nou, m salye w. Radyo Pèp la, e kite m salye CLZ, ki se youn nan teknisyen nou yo, e Nao Design, ki se yon lòt teknisyen ki ansanm avèk nou, k ap ede nou pwodui emisyon sa a. Ok maestro, bon konsènan, alò yon dènyè kesyon m vle poze sou 20 tan, paske fòk nou kite tout 20 tan pou nou apwoche nou vè 2024. Pandan 20 tan degzistans nou, ki pi bèl moman Fresh Style, ki pi bon, ki pi move moman Fresh Style? Monchè oo, pi bon moman nou se sa nou fè. Ou konprann? Se sa nou fè ki nou kontante, nou satisfè de li. Men apre sa, pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò. Paske nou fè tout vi nou nan move moman. Pandan n ap desèvi Jakmèl, pandan nou se yon pwen fò nan kesyon kanaval Jakmèl. Donk, pou pa di ke nou reprezante yon gwo zo nan soup lan, nan kesyon mouvman sa a Jakmèl. Donk, se sa n fè ki se fyète nou, ki se, men apre sa, anyen ankò. Paske imajine yon gwoup tankou Fresh Style, 20 tan, epi li gen, li konn tout siksè sa yo, menm la Sendomeng nou pa janm jwenn yon demand. Monchè. Nou pa janm ale, nou pa janm jwenn yon moun ki anbrase pwojè Fresh Style la, l fè twòp. Bon, menm m te konnen an 2019 aprè Jojo, Jojo a menn, Fresh Style t ap tou. Monchè, m pral di w, m pral di w. Kòman w vle konprann, rara m fè Japon. M ap di w plizyè bagay. Pa gon benn Jakmèl non. M ap di w plizyè bagay sou sa. K al yon lòt kote. Premyèman, Jakmèl, mwen, m se youn nan nèg ki toujou ap kritike sektè pa m nan. Sektè medya a. Jakmèl, nou gon gwo pwoblèm medya. Nou gon gwo pwoblèm medya. Rezon an senp, se paske se pa nèg nou pa genyen nan medya, okontrè, nou chaje nèg. Nou chaje nèg, yon pakèt talan. Pakèt talan. Men nèg yo kontante yo twò vit. Paske an 2024, Fò mache avèk le tan. Il faut marcher avec le temps. Jounen jodi an la, se multimédia k gen. Donk, on nèg la ki pa sou web lan, ki pa sou twal lan, m p ap ba w manti, gen anpil bagay ou pa. Ou manke, ou manke. Kounya la, lè on bann tankou Fresh Style ap fè gwo koze nan Jakmèl, ki medya Jakmèl genyen ki kapab pote travay la al pi lwen? E sesi, travay la t ap bon pou nou tou de. Eskize, pou nèg pa pran sa m di an mal. Mwen dakò, dayè mwen nan domèn nan tou, e m di nou mwen se youn nan moun ki fè pati de pwoblèm nan. Paske medya pa m nan ki se Fire Show poko rive lwen tou. Men, ann di tèt nou, èske nou fè efò tou pou n met medya yo lwen? Gen anpil nèg, frè, depi yo pale nan radyo, yo ka site non de twa fanm ki branche yo. Mesye, m ap di de bagay ki sansib, m ap di de bagay ki enpopilè. Donk, e pa nou tout k ap kontan, men il faut que m di yo paske se laverite. Depi nèg la gen de twa fanm k ap, konprann, Non, sa w di a. Satisfè. Enben, kounya la, Sa vin rann ke nèg la pa ka mennen on bann Jakmèl, on atis Jakmèl pi lwen ke Basen Kayiman. Oubyen pi lwen ke kote on radyo l ap fonksyone a rive. Pandansetan, gen entènèt kounya, gen YouTube, gen Facebook, gen Instagram, gen TikTok. Ki medya Jakmèl nou konnen la ki sou rezo a, ki omwen gen 50 mil moun k ap swiv li? Monchè, e tèt pansant, nou pa gen yon tèt pansant nan domèn sa. Yon nèg ki ta, bon, m te kapab di eklere. Paske se mo a. Non, men eklere a se sa li ye, paske eklere a se son bagay pou moun nan, si moun nan pran l mal, donk li ta gade l. Men m pa ka al nan makèt, depi m al nan makèt m al mande ki pri sa vann, donk m pa eklere. Men imedyatman m konnen se devwa m annik pran, m se m pran sou li oubyen m pran m pote l ale epi. Wè on nèg ki gen kòb ki deside envesti avèk on nèg ki ap fè multimedia, w ap fè anpil kòb wi frè. E sa k fè m ap big up on nèg tankou Excellent ki deside envesti nan Fire Show. Ok. But misye, m panse misye ka nan 23, 24 ans. Ok, on jèn. Donk se on jèn ki ap viv Etazini, ki deside anbrase pwojè a. Men si te gen plis moun kòmsi ki gen plis kòb ki deside anbrase pwojè sa. Yo p ap konprann li frè. Yo, pa egzanp, ban m bon egzanp, gen Guy Wewe pa egzanp. Guy Wewe toujou ap di lè l fèk ap kòmanse, li te prete 5000 dola ameriken. Imajine w m ta jwenn yon moun ki di m monchè Oby m ap prete w 5000 dola ameriken oubyen m ap prete w 10 000 dola ameriken. Paske lè Guy Wewe t ap kòmanse an. Se pa menm epòk. Se pa menm epòk. Paske sa l te bezwen yo, yo pa t vann menm pri avèk jounen jodi an. Epi tou gon egzijans li pa t genyen. Jounen jodi an la si m ap fè yon studio. Li pa ka fè sèvi a nenpòt ki kamera. Li pa ka nenpòt ki kamera, li pa ka nenpòt, bon mwen kounye a mwen gen Nao Design ki chwazi antre nan pwojè an k ap back up avè m. Ki vin avèk kamera l, gen CLZ ki vin avèk kamera. Donk nèg yo, yo bay men si e pat sa, ou t ap vin la, mwen m pa bezwen nan bay manti, ou t ap jwenn 2 iPhone ki t ap filme w. La e pa iPhone k ap filme nou. Men m pa gen, m poko gen mwayen pou m achte yon seri de kamera. Ou konprann? Donk sa se youn nan pwoblèm ki pèmèt ke djaz yo poko ka rive lwen. Ban m tou manyen yon lòt pwen. Ann kite bann a pye pou n fon manyen pa egzanp djaz, e atis, bagay sa yo Bensono. Lè yon djaz ap jwe, par dessus de tout lòt pwoblèm yo genyen, men lè w pral jwe, ou pa kyè ke gon medya ki akonpanye w ki pwal pran imaj la. M bay Klass, wè m di Klass, Klass ki se youn nan djaz ke m renmen anpil de Maestro Richie. M bay Klass defi fè 1 an ap jwe san l pa live. M ba l defi sa, fè 1 an ap jwe san w pa live pou m wè si pa Klass pa. Wè nan tèt ploton kote l ye a, l ap glise desann, rrr, l ap glise desann. Wi, paske moman an, moman an se moman an. Fò moun ap gade w frè. Se moman an. Kòman w konprann yon atis Jakmèl ki gen 10 ans de carrière, li pa gen yon pèfòmans live pwofesyonèl? Ou pap jwenn li fasil. Epi w bezwen pou rive lwen? Non, ou pap rive lwen. Donk, pou nou retounen sou sa n t ap pale a, youn nan premye pwoblèm nan se medya. Lòt pwoblèm nan se paske nou pa genyen de moun ki nan vil la, ki konprann sa, ki di monchè, mwen wè Fresh Style ap fè sa, ban m fè sa. Pa, kòmsi pa gon nèg la a ki nan vil la la k ka rele Rodney Noël, ki di Rodney Noël monchè, w ap fè tèl festival, m ta renmen w fè yon petisyon pou tèl gwoup pou mwen. Ok. Pa gon nèg nan vil la la ki ka rele ki k ap fè festival lòt kote. Chaje nèg monchè. Pa poukisa nou pa fè l? Chaje nèg. Poukisa nou pa fè l? Chaje nèg. Ou konprann? Donk m ap gade mwen rara m fè Japon. Rara m fè Japon. Men nan level Fresh Style a la, menm Sendomeng nou poko fè. E pa gon gwoup Jakmèl ki al Sendomeng. Nèg Jakmèl k al Sendomeng yo, se nan rara y ale, se yon kontra y al fè, men e pa gwoup. E pa gwoup lakay li. E pa kesyon de gwoup, nenpòt gwoup ki Jakmèl la. Si l di l al Sendomeng, di l manti. Sa vle di se nèg yo ka ale. Nèg yo ale, y al fè dyòb, y al fè dyòb. Yo pran mizisyen nan tout gwoup oubyen yo leve ekip mizisyen nan tèl gwoup, y ale Pòtoprens, y al fè rara. E lè y al fè rara, gade se mache y ap mache nan tout peyi a, ap jwe. Ou konprann, se pa yon kote ou wè djaz la al bay yon pèfòmans, se kòmsi jan ou wè rara fèt Jakmèl la, l ap mache nan tout lari an, e konsa ale tou, y al bat tout Sendomeng. Ou konprann? Men se pa jwe al bay yon pèfòmans pou ta al vann pwodui Jakmèl la. Donk, m twouve sa, li vrèman di, man. Imajine w 20 tan d'eksperyans. Pou n pa fè la a Sendomeng. Pa fè la a Sendomeng, man. Sèl pi gran eksplwa ke n fè, se an 2018 nou t al defile nan kanaval Pòtoprens lan. Sè tou. Epi apre sa, pa nou te jwe fas avèk Boukman, se te yon bagay tèt chaje. Men depi lò a, nou pa djaz ki. Men tou, m panse, pandan ke n ap kritike e medya e lòt moun ki te kapab pote men fòt, fòk nou gade tèt nou tou. Èske nou eseye fè dè demach pou sa? Paske lè w s on gwoup, fòk ou genyen de moun ki, m ka di manadjè, ki ap jere yon seri de bagay pou ou. E kiyès nou genyen kòm manadjè ki ap. Paske, ban m di nou yon bagay, gwoup k ap gen manadjè sou Jakmèl sèlman, e makak n ap fè, mesye. Oblije ta gen manadjè sou Jakmèl sèlman. Ou ta oblije gen manadjè nan tout depatman yo. 1, epi laba tou fòk ou ta gen nan plizyè kote. An Frans, ou ta gen youn. Pou gen manadjè nan tout kote sa yo, li mande yon lòt bagay. Fòk pwodui w ap mache nan tout kote sa yo. Alèz. Paske e kòmsi m ta di w, ou gon manadjè an Frans, epi mizik ou pa rive Basen Kayiman. W ap fè kòve. W ap fè kòve. Donk pwoblèm yo anpil maestro. Pwoblèm yo anpil. Men mwen menm, mwen panse gen omwen kèk grenn moun ki konsyan de pwoblèm yo, mwen menm pèsonèlman, e se youn nan rezon ki fè ke mwen bay mwen kò e am pou m fè sa m ap fè la yo. Se kòmsi m ta di w s on defi. Ou ede nou jwenn vizibilite yo. Ke m ap eseye leve, m ap eseye leve yon defi nan fason pa m. Pandan ke m konnen tou, se pa mwen k ap veritableman benefisye sa m ap fè la yo. Paske sa k ap fèt la, e, kòman m te ka di sa? Lòt jèn k ap vini, k ap gade, pa egzanp mwen menm, lè m fèk ap grandi Jakmèl, paske m di w m vin Jakmèl an 2012, lè m ap gade, m toujou wè nèg nan radyo, m te konn ap gade Jacob Janvier nan chèn 5, men m poko vrèman wè yon cho ki stab sou entènèt Jakmèl, ki gon Jakmelyen k ap fè l, byen di Jakmèl, nou ka gade, m kwè cho k fèt Gwadloup la, bagay sa yo, men se pa Jakmèl nèg la ye. Donk mwen menm si m vini m ap fè yon cho Jakmèl sou entènèt, m panse pral gen lòt moun k ap gade. E yo pral gade tou atravè cho sa, pwobableman kisa yo wè m pwobableman benefisye. E si yo wè kèt misye benefisye yon bagay ki pozitif, yo pral fè l tou. E moun sa yo ap plis benefisye ke ou ki ap fè l avan. Monchè, m ap di yon bagay ki yon ti kras dwòl Jakmèl. E pouvi ke Fresh Style pèfòme anpil. Nou pèfòme anpil vre. Gen moun ki met nan tèt yo ke nou fè kòb depase. Men yo pa janm teni kont s on bann nou di nou ye. Yon bann ki gen 32 mizisyen. Menm lè w jwe yon pwogram pou 10 000 dola pou yon nèg, gade pou w wè. 32 mizisyen. E tout al nan pwogram nan. Pa gon nèg ki ka soti a 1000 dola non. Èske w konprann sa m di w la? Menm lè w ta jwe yon pwogram pou 10 000 dola pou moun ou mande l. Bon malgre sa, nou menm se nou k leve nivo a. Gen de pafwa moun nan fin mande w yon kòb, nou antann, bon petèt alarigè nou rete a 8000 dola pou n jwe pou moun nan. E plen, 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 yon lòt pase anba l al fè l pou 15 000 goud li menm. Lè nou fin defile nan kanaval, konbyen kòb nou touche pa egzanp? E 28 000 dola yo bay. Chak ane? Chak ane. Ok, sa m te byen bezwen rive sou li. Poukisa gon kòb ki stab chak ane nou jwenn menm kòb la? Menm kòb la. Poukisa? M pa konn pou ki rezon. Mwen menm m panse ke nèg yo te vini avèk ide pou fè yon biwo kanaval. M panse ta pral gen chanjman. Paske yon biwo kanaval pèmanan ta pral chita sou kesyon kanaval la pou jere tout pwoblèm ki egziste anndan kesyon kanaval Jakmèl la pou n pa ladan l ankò. Donk, nou anndan EBJ ankò, donk se pou lafòm. Avanyè, nou chita la, tout nèg mizisyen chita, yo di donk, monchè, e gade y ap gade si se pa dènye ane pou nou retire kò l nan EBJ a, nou soumèt avèk biwo kanaval la bidjè nou. Nou retire kò nou nan EBJ a. Donk nou anvi soti. Paske kesyon EBJ an, se yon kesyon de 10 bann ki pral a 28 000 dola. 10 bann sa, yo gade yo sou tout fòm, sou tout ang. Nan pi gran, nan bann ki egziste oubyen bann ki te nan top 10 lan ki te fè efò. Yo pa teni kont de regresyon oken gwoup. Si l ap menm lè l regrese oubyen l pwogrese, menm kòb la. Sa vle di gen 10 bann k ap touche menm kòb chak ane. Menm kòb la chak ane. E poutan, gen de gwoup, gade Fresh Style nan lari avèk yo, m pa gen pwoblèm, paske tout gwoup ki moute yo gon lè l ap desann, men moman pou nou. Gade Fresh Style a lòt yo, w ap wè si anpil nan yo nan lòt yo, w ap wè si se menm bagay. Ou konprann? Sa vle di ke jodi a nou vin santi ke EBJ a bare nou, li limite nou. Bagay sa m pa konprann li. Li limite nou. Mwen panse, si n ap fè kanaval, donk lojikman yo ta dwe peye w sou pèfòmans ou. Se kòmsi m ta di w, si nou gentan konnen nou gen 28 000 dola n ap touche chak ane, lòt ane n ap fè kanaval, nou ka just antre nan studio nou di, Fresh Style Band, kanaval 2025, Epi nou lage pèdèp, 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 3 minit pase, n fini. Fini. Paske nou pa bezwen fè okenn efò. Ah, pa ki fè efò, monchè. Paske si w gentan konnen w ap jwenn tèl bagay, li pa plis, li pa mwens, men kouman l fè konsa? Mwen pa, èske bidjè kanaval pa menm to a chak ane? Chak ane bidjè a ogmante? Bon, m tande ap pale de yon 20 milyon dola ki sanse disponib. La, selon sa majistra ta sanble di nan konferans de près. Wi, bon, m pa konnen. Donk, chak ane bidjè a ogmante. So, poukisa bidjè a ogmante chak ane epi tou, chak ane. Souvan yo rekondwi bidjè RBJ a. Menm jan. Menm jan, yo rekondwi l. Se kòmsi nou pa gen moun. M pa konprann bagay sa a. M pa konprann bagay sa a. Bon, m panse, enben, si se konsa, dosye RBJ a ta sipoze repanse. Bon, li ta sipoze repanse menm. Ou konprann? Donk, sinon, mwen menm, pèsonèlman, wè m di l la klè, misye, mwen, m ap retire kò m nan bagay RBJ a, paske li pa an avantaj pou Fresh Style. Ditou. Koze 10 bann menm kòb la, menm kòb la, li se yon bèt menm. Ou konprann? Li pa avantaj pou nou menm, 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 menm. E bagay sa, li mete yon dekalaj nan gwoup lan. Lè w gade tout efò yon gwoup ap fè, menn. Se kòmsi, menm lè lòt la, tankou jan w di, annik fè pip, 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 li fini, ou menm, ou pote yon mereng, ou pote yon mereng, menn, epi wè gade, menn, ah. Ann retire sponsor, ann retire e tout bagay sa yo. Ann di, n ap soti, n ap achte mayo, n ap fè sesi, n ap fè sela, n ap bay manje nan studio. Manje, tafya. E tafya, bagay sa yo, nèg la gen ti mennaj li k vin kote l. Donk tout sa yo, nou konnen yo. Nou pa egare. Pase mwen menm tou, m konn òganize yon seri de aktivite, donk m konn kijan bagay yo fèt. 28 mil dola pou yon bann ki gen 32 moun. Sa vle di apre tout soti yo, nèg la pa jwenn 1000 dola. Imajine w kontwole 5 douzèn mayo a 1200 dola, a 1200 dola pa douzèn. Pa douzèn, pou wè. Sa mèt di l, 5 douzèn nan, ann kite l pou mizisyen. Paske mizisyen an di w li gon ti moun, li gon ti mennaj oubyen li gon ti zanmi pou l bay yon grenn mayo. E kounye a w pral rive sou fanatik. Kèt, bagay yo, bagay yo konplike. Moun yo pa konprann sa k ap pase la. Bon, m panse yo ta sipoze repanse bagay yo. Repanse l. E m te menm pwopoze avèk biwo kanaval la, yo ka fè yon estimasyon de chak ane, mete yon moun ki pa pou, ki pa kont nan kanaval la epi k ap vizyalize gwoup k ap moute sou pakou a, ki pèfòmans li bay, epi anba anba yon moun pa t bezwen konnen. Nou bay gwoup sa yon anvlòp. Maestro, wè sa a m pa dakò l. Li pa ka nan anba anba. Ou konprann wi. Pase ban m di w yon bagay. Tande. Se an fonksyon de. Pèfòmans ou. De pèfòmans ou, an fonksyon de sa w reprezante, an fonksyon de. Tande. Ayisyen gen de vèb yo toujou gen pwoblèm avè yo. Vèb vouloir. Pouvoir. E vèb valoir. Valoir, ok. Gon yon diferans ant sa w vle ak sa w vo. Ou gen dwa vle 30 mil dola, ou vo 5 mil dola. Ok. Donk fòk sa w vle a. Se li menm ki. Se li menm ou vo, fò w gade ki sa w vo. Kòman w konprann yon nèg pa, ok, bon, mwen menm mwen pa, mwen menm mwen renmen tout bann. Ok. Dayè m bay tout bann love. Alèz. M prè pou m resevwa tout bann isi an. Mwen prè pou m filme tout bann nan lari. Ok. Men, la reyalite. Li egziste. Fresh Style, m pap di, m pap di pa rapò a tout lòt bann, men gen kèk bann ki pa gen menm nivo avè l. Non. Donk, si Fresh Style gen bann ki pa gen menm nivo avè l, ann pale de ni Fresh Style oubyen m ta di nenpòt lòt bann, e si m ap di Dolphins gen bann ki pa gen menm nivo avè l. Sa vle di se yon echèl li ye. Echèl li ye. Yeah. Sa k anlè an, li gen tan. Desann pi ba, desann pi ba. Jiskaske nou rive nan dènye a. Alèz, alèz. Epi se sa k pral fè tou ke moun nan li menm li enterese travay tou. Pase si, ok, admettons, m ap fè emisyon nan radyo an la, pa vre? Senatè a vini l di, monchè, e tout nèg ki fè emisyon isi an, m ap ba yo 20 000 dola le mwa. Nou, menm egzanp m ap pran, mesye, nou wè ki egzanp m pran? M pa pran egzanp 5000 goud le mwa la, non. Met granmoun sou nou. Non, la, mwen, m konn sa m vo. Wi, enpòtan. Li di ke l ap bay 20 000 dola le mwa avèk tout nèg k ap fè emisyon. Men m pa gen okenn enterè non pou m fè emisyon m nan ni pi bèl, ni anyen. Pase m gentan konnen nèg k ap vin aprè m nan 20 000, nèg k ap vin avan m nan 20 000. Mwen menm tou m 20 000. Donk depi m vin fè emisyon m, that's it. Men si l di, mesye, mwen pral mete yon sistèm pou n kontwole ki emisyon ki pi byen pase la a. Ki emisyon ki gen plis ekout, ki dis, ki dat. Kòmsi l ap kontwole tout bagay. Li mete nou nan yon konpetisyon. Gade, wè la a. Radyo ap pi byen mache. Radyo ap pi byen mache, tout nèg pral pi byen fòme tèt yo, tout nèg ap pi byen delivre machandiz la. Donk m panse se sa k pou fèt nan kanaval la. Fò n rive yon lè, fòk kanaval la fèt nan yon stil konkou. Moun ki pi byen pase a, ou gen yon bagay anplis de lòt moun nan. E lòt moun nan pa bezwen fache. Just travay, man. Monchè, Jakmèl gen twòp ipokrizi nan kesyon bann a pye a, mon frè. Yo pa aksepte ke swa Fresh Style nan nivo ke li a, swa l depase yo oubyen ou pa. Donk rete di yo, di yo yo pi bon. Ou konprann? Donk se lè sa, e lè sa ou pi bon moun, se lè sa bagay. Ou konprann? Mwen m pa pran egzanp Fresh Style la non, men m panse gen bann ki pi bon ki pi bon ke yon lòt, wo ke yon lòt bann pa rapò a pèfòmans li. Chak ane gen bann ki monte, chak ane gen bann ki bese. That's it. Se klè. Bon, ann antre nan 2024, Maestro. Kanaval 2024. M ap pale avè w an janvye. Ok. Ou di m ou poko konn sa w ap fè kanaval. Ki lè nou pran desizyon fè kanaval? Nou pran desizyon fè kanaval aprè le 6 janvye. Aprè 6. 6 janvye a nou potko kòmanse. Bon, dizon m mèt di le 10 nou atake. Nou atake. Atake a se pa atake pou nou tou fini non. Atake melodi an. Paske nou fè melodi an vin avan tèks? Nou fè melodi avan tèks. Se konsa nou konstwi kanaval nou. Epi n atake a melodi an. Lè nou atake a melodi a, maestro a pèsonèlman, paske m te okipe. Men lè l fin fè yo, l voye yo ban m tande. M di a maestro m renmen sa wi. M di a m pa chanje sa, m pa renmen sa non. Lè l di m, lè m di l m pa renmen sa, l di m anben m a fè w, m a vin ba w ki, a ki konsèp, wi, ke m fè sa. Lè m vin wè, m di a oke, oke, anben oke, li bon. Ou mèt kenbe l. Ou mèt kòmanse bay nèg yo repete. Kounye a nou rele nèg kone yo, yo kòmanse ap aprann nòt yo. Pandan y ap aprann nòt yo ankò, n ap travay nou menm atè pou n kapab kole rès lan. Epi jis aprè, nou fin kole rès lan. Epi le 20, m kòmanse nan mete kout plim. Sa vle di la nou fè tout bagay avan n met kout plim. Wi. Kiyès ki vin ak tit kanaval la? Tit kanaval la mwen menm. Ayiti gate. Wi. Donk tit kanaval, tèks kanaval, baton. Wi. Ok. Epi nou gen tout lòt nèg yo k pase zye nan fè aranjman. Epi Danaj di li pa renmen sa. M di anben ann vin yon bagay. Ann korije l. Epi sa w tande a n fini. E bon, tout moun nan konpetisyon. Ke l bann a pye, ke l madigra, ke l gwoup dans, tout moun nan konpetisyon. Lè tout tan sa ap pase ou poko janm lage kanaval e gen plizyè lòt moun k ap lage kanaval, espesyalman bann a pye. Ki kanaval ou tande avan w lage an, ou fè Humm! Ban m fè yon ti kalkile toujou. Ki kanaval ou tande, ou di a, sa a move anpil. Donk pa rapò avèk move sa a move a, ban m al ajiste m pi byen. Nou poko janm fè sa. Onètman. Onètman. M pa yon nèg k ap bay manti. Ou konn sa k baryè nou? Fresh Style an kont baryè nou. M leve men m anlè. M pa menm tande yon kanaval. Li pase nan zòrèy mwen, m tande sa, m fini. Non, ok. Avan kanaval, avan kanaval pa w soti, e ki kanaval ou te pi renmen nan bann a pye yo? Nan bann a pye yo, e m pa konn se poutèt li anrejistre lakay mwen non, men li k t ap mache wi. Fresh la Okay. Fresh la. Wi. M paske m fè yon pil koreksyon pou yo tou. M travay pou yo sou kanaval la epi m di kèt mesye kanaval sa pral fè wout wi. M te renmen l. Men m pa t, e pa kòmsi m wè l ta pral, m pral, li pral target Fresh Style, m lwen de la. Ou wè m pa, èske ou wè n gon bagay ki pa ki gen rapò avèk li oubyen non. M ap ba w kisa k pwoblèm mwen anndan Fresh Style. Lè w fin fè yon kanaval tankou Jojo, di m kiyès ki fè yon kanaval ki depase Jojo? M pa ka nan, m pa ka al tande lòt bagay monchè, m ap fè yon kanaval pou m ap goumen pou m target Jojo. Non, ou gen dwa pa pral tande l pou al eseye depase l. Ou gen dwa pa pral tande yon moun pou al eseye depase moun nan. Men, Nou konn wout la. Fresh Style pa an konpetisyon? Nou konn wout la. Èske Fresh Style pa gen konpetitè? Tout bann konpetitè nou. Non, konpetitè dirèk. Non. Nou poko janm gen sa. Oh. E bagèt majik, maestro? Non. Nou pa an konpetisyon ak bagèt? Non. Ou tande kanaval bagèt la? Alèz. Sa w panse? Bèl kanaval. Non men, yon gwoup k a limaj Fresh Style li pap janm fè lèd kanaval non. Yon nèg ki gen, yon gwoup ki gen maestro Rosé, yon gwoup ki gen maestro Rosé ladann ki sot anndan Fresh Style, k ap kopye Fresh Style, pa ka pa fè bèl kanaval. Ah, maestro, ou fè yon gwo deklarasyon la. Ah, sa w ap di la, monchè? Ou di k ap kopye Fresh Style? Fresh Style, kiyès ki vin a stil la anvan Jakmèl? M pa vin fè manti anyen la, Oby. Ou lonmen non n ok, m oblije. Ban m mande w lòt bagay. Men Fresh Style ki vin a stil la. Di m èske ki gwoup ki vin avè l anvan Jakmèl la? Depi e mwen ki vin avè l anvan tout lòt ki swiv yo. Kopye ap kopye. Ban m mande w yon bagay maestro. E nan debi entèvyou an ou di nou ke Rosé te maestro gwoup la. Lè nou vin avèk stil la, èske Rosé pa t la oubyen èske l te la? Rosé pa t la. M fèk di w nou fè mizik e mizik lan, Rosé ki stil, misye kite an 2007. nou fè yon kanaval la pèp pap fòse fè, aprè kanaval la nou sòti, n al fè mizik ki rele Gras pou Ayiti a, se li menm ki, nou kite tout lòt stil nou t ap jwe avan, nou vin apati de mizik lan nou vin gen stil sa. Ou konprann? Epi misye vin tounen an 2008, li menm lè l wè nou pa fè bak e avanse n avanse, epi li vin, m di w l fè yon premye melodi, nèg yo di yo pa bezwen l. Yo pa bezwen se jan nan stil n ap jwe a la, nou fèk fè mizik lan, se stil sa n ap tou kenbe. Tout nèg kenbe sa. Tout nèg di l sa, kounye a, yo pa pran premye melodi l pote a, kounye a, e lè l al travay, travay, epi yo di, a men, vin avèk Maestro Pè Pap, n a travay ansanm, nou fin fè l. Kounye a, nou fè 2008 lan, aprè 2008 lan, misye vole. Ok, bon, trè byen. Pou kanaval 2024 la la, gen moun ki fache, bon, m konnen gen moun ki fache, gen moun ki boude, pase Fresh Style gon bagay li fè, e depi w te mete kanaval Fresh Style sou YouTube la, yo di w, you know what, fò w retire l. Si w pa retire l, Ah, copyright. Y ap ba w copyright. Kiyès ki vin avèk ide sa a, Maestro? Monchè, se yon ide n ap karese depi byen dè tan. Men n pa gon moun espesyal pou n te bay jere sa pou nou. Paske mwen m pa gen tan. Paske chanèl sa yo, lè w, fòk gon moun ki gen tan, k ap jere yo. Ki konnen yo. Ki konnen yo tou. Nou pa ka jwenn yon moun, men bagay yo toujou fè nou mal, n ap gade, nou pase bò kot Ti Aman, nou pase bò kot lòt, gade men nou pa ka jwenn yon moun ki pou jere sa pou nou. Non, men, men fòk gon moun ki pou. Gen dwa gen moun nou pase bò kote yo ki pa deside, paske gen moun ki konnen. Wi, gen moun ki konnen. Kounye a la m di bon, bagay la konplike, men nou vin gen yon mizisyen nou ki pati, ki Lafrans. Epi l di, fwa pase a la nou k rele, nou di monchè n ap monetize gwoup la, n ap peye tout bagay nèt, n ap peye l, epi n ap met dwa dotè. N ap mete tout restriksyon yo epi se fini. Woulib la fini. Ou konprann? Kounye a la, yon pakèt nèg ki fache la. Donk, sa k di an, yon pakèt moun ap fè kòb nou pa konnen yo. Epi yo pa menm chache jwenn yon dirijan gwoup lan pou ta di, a, e, mesye, m renmen gwoup lan, menm se yon manti yo ta bay, e pa kòb y ap fè sou Fresh Style non. Men ou ta di, a, mesye nou renmen gwoup lan, mwen jan n ap pèfòme, m toujou filme nou, nou toujou sou YouTube la, gade n pou n wè. M ap voye yon 200 dola pou nou oubyen yon bagay pou nou pou n al nan studio oubyen pou n pran yon gwòg la. Non. Men kou n, kou gen restriksyon k fèt la, tout moun fache. Tout moun fache. Wi, anpil moun fache la. Yo, y ap rele nou apa, monchè, m pa gen anyen, m pa gen anyen m ap fè sou li nèg la wi. Al rele patnè m nan ki mete mizisyen bann nan ki Lafrans ki fè, k ap jere platfòm nan yo. Kounye a, misye rele li di, men m pa gen anyen m ap fè non. Poutan nèg la gen 2 milyon views. Ak Fresh Style, se yon sèl video sèlman m pa gade pou t al gade views nan sa gen avèk bagay sa. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil, man. Kounye a la, nou met restriksyon, tout moun fache, apre yo pa gen anyen a fè, non, e pou plezi, yo pa gen anyen a fè. M di, Ah, men sispann pran plezi. E sa nou di li. Sispann pran plezi. Sispann pran plezi a, wè, yo pa gen anyen ap defann. Yo pa gen anyen. Al nan studio, man, fè pa w, fè kanaval pa w, man. Ou gen anpil kòb ou fè, ou fè anpil kòb, wi, nou. Jiska de jou pa twò ta, fè yon ti bagay pou nou, man. Ok, Maestro, nou soti kanaval 2024, Ayiti gate. Kisa feedback lan ye? Bon, feedback la trè pozitif. Bon, atant lan trè pozitif, paske atant lan, nou konnen ke kanaval Fresh Style, li fèt an 2 kategori. Radyo a, se yon lòt evalyasyon. Men vrè evalyasyon an, se sou beton an. Non, ou kouri pou radyo a paske ou toujou konnen ou bay li ta. Wè, ou kouri tire kò w, wè, wè w di radyo a pa vrè evalyasyon an. Wi. Ou al pran beton an. Paske ou konnen ou bay li ta. Ou p ap gentan fè enpak ou bezwen fè a sou radyo a. Sou radyo a, men, ane pa rate, ou pral wè sa k pral fèt dimanch. Paske nou konn sòti kanaval, gon lè n sòti kanaval vandredi alavèy kanaval nasyonal. Non men, ban m tou di w sa. Epi dimanch nou sòti, moun ap chante fou. Mwen dakò, mwen dakò, mwen dakò, paske nou gen melodi k fasil, m dakò. Men ban m tou di w sa. Le jou gon komite kanaval ki serye, nou p ap ka fè sa. Ok. Depi kanaval pre-defile a rive, ou pa soti, ou tou deyò. Se sa l ta dwe ye. E sa l dwe ye. Wi, se sa l ta dwe ye. Le jou gon komite kanaval ki serye, gon biwo kanaval ki serye, k ap fè yon bagay ki serye, Ou wè Atmen, jiska prezan Atmen poko soti kanaval. Ok. Plizyè lòt nèg poko soti kanaval. Mwen m ta nan biwo kanaval la, ou te mèt te papa Bondye. Se sa l ta dwe ye. Kanaval e predefile fin pase, ou pa soti kanaval, randevou ane pwochèn. Se sa l ta dwe ye. E ou p ap gen otorizasyon pou soti sou gran ri pa m nan, sou gran ri ke mwen menm mwen bay, e mwen ki responsab bay otorizasyon pou moun defile a. Nou p ap peye w nan ane a, pou la pou ane pwochèn. Le jou gon komite serye. Donk, ou wè la, ou t ap gen plis, ou t ap gen. Non, nou t ap gentan travay. Nou t ap gentan travay. Nou t ap gentan travay. Men lè sa tou, fò kondisyon yo ta reyini. E pa 28 000 dola nou t ap vin pran nan men w pou w ap vin fè n egzijans sa. Yeah, m dakò, m dakò. Fòk tout bagay yo fèt klè. Omwen, sou Jovenel te gon ti bagay ladan l, moun yo te konn òganize plizoumwen, yo bay yon 10, 15 000 dola pou chak sòti. Avan, ou wè moun sa t ap fè kanaval. Sa pa t mal. Yo egzije pou nou kapab mete anbyans kanaval la avan jounen avan dat pre defile a, jounen avan yo, yo bay yon 15 000 dola pou chak gwoup ap sòti, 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 sòti. Omwen la. Omwen la, gon ti bagay ki vini. Ou konn si n kite yon 5 000 dola nan kès bann nan pou regle yon ti bagay pou manje, pou bay nèg yo, epi pou pataje 10 000 dola avèk nèg yo. Ou konprann? Omwen, epi chak dimanch te fèt konsa, epi kòb kanaval la ap vin jwenn ou ankò. Plizoumwen li rezonab, plis sponsò ap jere kèk ti bagay. Nou rale yon souf. Men kounya la menn, se dwat o bi, menn. Paske la, san yon goud, menn. Non, se zanmi k ap sipòte mayo, patati patata. Si m gen yon sponsò ki plizoumwen bagay la, men pa anpil non, bagay yo rele Chou Black la. M al nan pil kanaval, brèl epi Chou Black la, bay Fusion. On ti goute. Ti goute, epi, wi, yon ti bagay, yon ti gòj. Apre sa, w ap gad kanaval la pou wè menm moun yo ki sou li. Bon, Edou, se moun konn di, a, m pa sou kanaval non. A, men kòm se Fresh Style, m pa ka pa bay yon bagay. Vin nan yon bagay non, men. Bon, Edou konn ap bay pakèt douzèn mayo. Pakèt douzèn mayo, non. To a konn ap bay, men kounya la. E lè Edo di, wè mwen ane sa, m pa nan fè kanaval menm. M pa nan kanaval menm ane an peyi a pa bon. Epi gade w, gade w, l di, ok, bon. Li pa ka pa bay. Li pa ka pa bay. Se yon abitid li ye. Donk senatè pa byen di w pa nan kanaval. Senatè pa byen di w pa nan kanaval. Fresh Style ap tann ti bagay la nan men w. A rele n. Ok. Ok, bon, kisa nou prevwa fè sou beton an la dimanch? Kòman bagay yo pral ye? Bon, kisa moun yo dwe atann? Bon, atant lan moun yo konnen deja. Fresh Style se yon djaz ki pa pè defi, epi Fresh Style se yon djaz ki bay defi. Nou pa pè defi epi e nou k bay defi. Maestro, nou rive nan fen an la wi. Kisa w wè n te dwe manyen n pa gentan manyen? Monchè, nou manyen tout bagay paske se yon okazyon pou pèmèt ke moun yo al gade sa nou t ap di epi kiyès ki Roussan tou, paske se sa nou t ap di an. Lè ou gen yon jèn tankou nou k ap fè efò sa, e se pa yon lòt kote sèlman pou n ap gade moun k ap prezante yon show konsa, paske vizyalizasyon an bon. Anpil. A chak fwa ke yon moun, yo wè m de lwen oubyen swa nan videyo Fresh Style, epi yo pa konn kiyès ki Roussan vre. Yo pa konn kiyès ki Roussan, men pandan an plen tan ke n ap evolye la, lè w gen yon jèn gason kou w k ap fè yon travay konsa, donk se a felisite. Mèsi, frè. Ou konprann? Se a felisite paske ou ede nou pote mesaj la al pi lwen, ou ede nou pote flanbo Fresh Style lan oubyen Jakmèl al pi lwen avèk sa ke n ap bay. Ou konprann? Paske m pa wè anyen ke ou pral benefisye aprè a. Menm lè ou ta pral benefisye yon pakèt kòb, men nou menm tou ou ede nou vann tèt nou. Se nòmal. Paske lè w rete an koneksyon avè m, e pa figi m w ap achte. Ou di m Maestro 20 tan Fresh Style fòk ou ban m yon entrevi. M te di w monchè m ap vini, m ap vini, m ap vini faute de temps. Jiskaske w toujou ret kole avèk mwen pou mwen pou bay entrevi a paske ou twouve ke fòk nou fè ti bat bouch lan pou gwoup lan. Ou konprann mwen? Pou gwoup lan epi pou kanaval Jakmèl. Ou konprann? Donk, m panse nou pa gen, depi o debi ou manyen jiska lafen 2024 lan. Sa vle di ou soti depi 2004, ou tonbe nan 2024, m panse ke nou manyen tout bagay. Nou gentan pase 20 tan la. Wi, 20 tan. Byen rapid. Byen rapid. Maestro, mwen remèsye ou e m swete nou siksè pou dimanch. Ok. Randevou an dimanch se ki lè, ki bò? Randevou a, monchè, aprè derapaj ki pase dimanch lan, nou konte sòti bonè. Pou evite, paske. Wè, la ankò, se lameri, se komite. Pa gen lojistik, brother m. Yo, nou ta ka, pa gen moun te ka viktim nou menm. Malgre sa, gwoup ou wè ki te, gwoup ou wè. Kiyès k ap pase avan, kiyès k ap pase aprè. Non, ou wè gwoup ki te fè dezòd la avèk Fresh Style la menm. M avèk mizisyen, nou avèk tout, poutan m ap pase nan zòn nan la, tout nèg ap gade nèg. M di kèt, m di mesye pou ki rezon sa rive la, nou pa ka antann nou an. Drapo Fresh Style rive bò wonpwen an nan do Relax Band, ansanm a Relax Band a bout pòtan. Nou bay Relax pase, men otomatikman nou bay Relax pase, sa se yon mea culpa ki fèt, men nou menm tou nou pa ka bay, pwofite bay tout lòt gwoup pase. Nou kanpe dèyè do. Sa se pwoblèm lojistik. Sa se ban m di w. N al defile Pòtoprens, men lojistik, si n la, yo kanpe gwoup ki la, epi anba limyè a, Nou menm n ap defile. Se sa l ye pou tann wi. Ban m di w frè m. Kounye a, de drapo, drapo m rive, lòt drapo, lòt gwoup lan, m pa bezwen site non l, an diskisyon, malgre l vin an reta, li jwenn, li di nou poko rive. Sa vle di bann nan bò kot kay Adeline nan, drapo a gentan bò wonpwen an. Bann Fresh Hill se yon bann ki chaje nan do Relax Band. Men pa gen kesyon, depi w wè drapo a se yon siy ki di w ke gwoup lan gentan okipe espas lan, ou pa gen dwa pran drapo w la poutèt bann nan poko rive ou menm ou bezwen pase. Ban m di w yon bagay Roussan. Mwen, mesye, m panse wi pa gen lajan nan kanaval Jakmèl la, e sitou ane sa a manke kòb etsetera. M pa gen pwoblèm sa yo. Men, mesye, sa se yon bagay ki senp. Nou fè yon reyinyon avèk tout bann a pye. Fresh Style, w ap soti a inè. Inè a, ou pa la, men kisa k ap rive w kòm sanksyon. Bèl Plezi, w ap soti a 3 zè. 3 zè a ou pa la, men kisa k ap rive w. Skacha, w ap soti a 4 è. Dolphins, w ap soti a 5 è. Epi tou gen lojistik sou pakou a ki vin gade e konbyen, de konbyen mèt on bann separe avèk on bann. Ok. Senp kòm bonjou. Senp. Konbyen lajan sa koute? Epi, manm lojistik sa yo akonpaye de 2 polisye. De 2 polisye. Osi senp ke sa. Osi senp, man. Ki t ap wè, e dimanch lan, mwen manke pran kout boutèy, mwen manke pran kout wòch paske mwen t ap filme on bann. Bann, baz, gaz sou tout pakou a. M ap filme on bann, lè m gade m wè 2 drapo kole. Nou pran gaz sou tout pakou a. Ou gentan wè se dezòd ki pral gen. Nou pran gaz sou tout pakou a. Bon, m ap ba w on bagay. Fresh Style pran gaz 3 fwa pandan m ap filme l. Men m pran gaz, wi, sa se sa w te wè, pi devan ankò, nou pran 2 fwa ankò. Men li pa posib. Èske l lojik menn? Lojistik. Ah, on peyi ki pa gen lopital, pa gen anyen, n ap fòse fè on kanaval nan fènwa, pou moun pa konnen ke ou vin nan pwoteje tèt ou pou vin pran plezi, pou on moman. Tout sa revyen a lojistik. Gon nèg k ap jere, m ap eseye rele ankò. Jòj ki sa? M pa konnen moun ki nan lojistik ki di bagay sa. Gon lòt bagay tou wi. M pa ta bezwen pran plas sa pou ekskli gwoup lan. Gon bagay m kwè ke gon defile m t ap gade, Ayiti, swa Giyàn konsa yo, Ayiti t ale, Ayiti te an nevyèm, ou konnen m toujou an reta nan tout bagay. Ayiti pa gentan pran plas la. Ou konn sa yo fè? Lojistik lan, an nevyèm nan li te gentan nan men moun ki k ap anime ak pou di men frè Ayiti ap an nevyèm pozisyon. Yo pran moun Ayiti yo y al mete l nan plas li. Waw! Y al mete l nan plas li. Nevyèm nan. Se moun sa yo k ap òganize. Y al mete l nan plas nevyèm nan paske se sa fò l respekte. Donk moun sa yo konn sa y ap fè. Yo konn sa y ap fè a. Ou konprann? Donk se pou m di w ke jodi a la, nou gen yon pakèt tan la kanaval Jakmèl pa bon. Antouka. Pakèt tan menn. Donk se fòse fè. Mezanmi, fon jan. Fòse fè. Fon jan. Nèg lojistik la, dimanch fon efò menn. M pa sonje non misye. M pa vle. Baz, men m pa wè pou ki rezon menn chak lè gon bagay tou Roby, moun nan ka gen moun nan gen pwoblèm tou, gon bagay menn moun yo fè. Chak ane yo gon pakèt kòb y ap retire pou yon pakèt sektè m pa konnen. M pa konn pou lasante ok. Kwa wouj m wè l fè yon pakèt travay. Bon skout menm gon bagay m pa si yo retire kòb pou skout m ta kontan. Paske w ap wè skout depi maten. Ou wè travay la, kwa wouj ou wè l, lopital la bezwen e kabiran, paske yo bezwen tou, nou konprann sa, paske lopital la anpil moun ki grav la, si ale fòk yo, e la ale dwat. Nan ale, m pa gen pwoblèm avèk lasante, men gen de bagay, travo piblik, m tande ap retire kòb swa pou travo piblik, pou kisa? Travo piblik e dwa l wi, e devwa l wi, materyèl yo la pou fè bagay sa. Sa rele, sa rele, kòman m te ka di, m pa wè ki non m te ka bay non, sa rele. Jere ekip. Yon pakèt bagay m wè yo mete lè yap bay kòb la yo mesye yo te voye sa pou sa m pa wè sa sa vini sinifye bon lojistik ta sipoze kòmanse nul depi bon nan Dumez si te gen lojistik mas sa yo nèg yo ap repentire tou chak ane a oubyen kap kraze a lojistik sa yo ta sipoze achte biwo kanaval la ta dwe achte tout mas sa yo depi Dumez pou moutre ke son kanaval kap fèt. Pran mas depi Dumez mete sou tout pakou a menn. Wi, tout sa nèt mete lojistik ap fon travay. Lè sa moun di menm bidjè ke yo te depanse pou lojistik pou te fè bèl bagay, bèl antre. On moun ta wè l. Bon, sou tout tèt nou anlè nan pakou a ta dwe gen mas, fon jan, mete mas, mete bagay nan tèt nou anlè a. Moutre kanaval k ap fèt. Pa janm gen yon dekò menn ki atire moun. Epi n ap fè kanaval, epi nou di vil kanaval, vil Jakmèl. Vil Jakmèl se vil kanaval la. Ah monchè. Mezanmi fon efò ane a. Fon efò, fon efò. Donk se sa e m kritike sa. Men apre sa, ane sa pa vin banm stang metalik lan non. Ane pase yo te bay yon stang metalik pou ofisyèl la. Li pa sa pa nan li pa reflete imaj kanaval la. Jan m wè yo, y ap tou pwofite mas bòt lan. Yo gen dwa pa ba w stang ditou non. Y ap pwofite bay ti frantz sa. Bon pito yo te pwofite bay ti frantz sa ane pase ki fè yo te fè ki yo te fè bay sa. Pou te ba 50 mil dola m tande l te koute. Mezanmi! Chay. M ap pale nan koze. Bon, men menm, e, bagay yo. Ah, yo anpil, man. Men m pa, men pou dosye lajan, kòmsi pou fè stang bagay, m p ap tèlman bay komite a frap. Pòtoprens bay kòb la twò ta. Li bay kòb la twò ta. Paske si moun. Pa gen biwo kanaval, nèg y ap pale pèmanan, sa pa egziste. E sa pou di. M dakò wi. Pito te di yon komite jan w konn fè l dan le tan, nou pa gen pwoblèm. La nou te ka aksepte a reta. Men si gen yon biwo pèmanan mezanmi. Fò n jere, oh oh. Fò n jere bagay yo. Kòb nou te, gon lè Edo t ap òganize kanaval, lè konsa kòb nou nan men nou non lendi wi. Manman. Non lendi nou vin, tout gwoup vin pran kòb la. Li bay kòb la lontan. Lendi avan kanaval nasyonal. Sa vle di nan lendi ki sot pase a la, nou tout gen kòb nou nan pi nan lendi. Omwen la. Sa vle di apre kanaval yo bay yon kòb pou yo ba ou. Non monchè. Yo gentan touche deja. Wi. Oubyen swa yo konn, li konn ba yo pi fò kòb la, epi li di w apre kanaval wa vin pran rès kòb la. Men gon lè li te bay tout nèt. Sa vle di on gwoup, ou gen chans kounya, nan kòb w ap fè, ou tou fè pewòl epi ti rès kòb ki rete a ou ka fè bèl a gwoup la. Pou al defile. Gon lè la tout moun vin pran kòb la. Nan radyo a la, kote radyo a te ye. E lè sa potko gen radyo. E biwo misye te anlè a la. Mezanmi, fon jan, fon jan, fon jan. Fon jan, men, fon jan, fon jan, fon jan. Li pa ka konsa. Maes, m te kontan resevwa w. Obi se mwen. Wi. E son maestro, son maestro. M gen dwa pa maestro prensipal la, paske nan pèkisyon e mwen ki jere l. E mwen ki maestro pèkisyon. Epi, nou gon pakèt travay maestro nou fè. Bon, mwen menm, m pa renmen pran woulib. M bay moun ki nan plas li, plas li, wi, m ba woulibè. Ou konprann? Donk, Fire Show, Obi, se mwen ki pou remèsye w, paske nou kon, m te, lè m te kwaze w la, e pa t Obi sa m te konnen. Yeah, lè m te kwaze w la, polisyèn, se pa t Obi sa m te konnen. Donk, sa pwouve ke gen evolisyon ki fèt, e tèt la ap panse, epi kenbe la, e m ret kwè On jou konsa, w ap wè travay ke w ap fè a la, l ap pote fwi pou ou, depi w kenbe tight man, ou kenbe rèd, epi kwè nan rèv ou, m panse tout bagay ap mache. Enben. Ok. Mèsi maestro. Mèsi, Obi. E mèsi avèk teknisyen nou yo. Cho moman. Non, non. Toujou branche l. Al gade l. Kòmante l. Pataje l. Abòne avèk chanèl la. Sa enpòtan anpil. Mèsi anpil maestro. Anfòm. E mèsi avèk teknisyen nou yo, Nao Design, mèsi anpil. Mèsi CLZ. Mèsi. Mèsi avèk Excellent Entertainment. Mèsi avèk Radyo Pèp la e ki pèmèt ke n kapab gen bèl show sa. Mèsi Fresh Style epi bon siksè pou dimanch. Randevou avèk Fire Show se pou yon lòt lè. Mèsi avèk tout fanatik yo. Pa bliye si w poko abòne a show sa, fè l. Mèsi anpil. One love.